E pou di Jano, Gwo Mòn FM anfòm anfòm, tout chofè taksi Gwo Mòn yo, e nouvèl la rive vin jwenn nou. Yeah, nouvèl la rive. Mèsi man, e mèsi paske yo branche. E m panse se yon fyète wi Don, ou konprann, se pitit vil la man. Nèg yo di se premye fwa wi yo wè e 2 moun nan vil la met tèt yo ansanm pou fè yon bagay konsa. Alò, se premye fwa yo wè 2 moun nan dyaspora e mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay ki pote anbyans la. I mean, yo kontan men, donk nou mete chapo ba devan moun yo. Yeah, monchè, e se yon bagay ke mwen trè apresye. Nouvèl la rive vin jwenn mwen. M di yo mèsi, e mèsi paske yo apresye sa, e n ap travay plis pou yo ka toujou rete konekte avèk nou, pou nou rete konekte avèk yo tou. Ok, e tande non, èske gon kote, gade, tande, tande, non, tande, non, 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 m p ap leve, non, m p ap leve kou avè w. E m t ap di w ke, sanble kote w ye a, gon è kondisyone, oudimwens on van, epi ki gon, ki parèt avèk on fòs ki vin fè feedback. Ki vin nan mikwo a? Donk, se sa m t ap di w. Sa vle di l vin parèt nan mikwo a? Wi, egzakteman. Men l pa tèlman bay gwo pwoblèm non, men si l pa t la ditou, l t ap pi bon, men l pa tèlman bay gwo pwoblèm. Ok, check, check, check. Alright, so nou pral jere sa la kounya la, paske aswè a nou pral gen koze n ap pale la. Well, e nou genyen aswè a la, koze lanmou, e nou konnen sa deja, mwen menm avèk Marvel Mike, duo sa la, li gen kèk jou l ap mache, donk nou pote l bay moun yo, moun yo renmen l, donk aswè a la ankò, nou tounen, nou tounen, nou tounen, pral gen anpil pawòl ke ou te bezwen konnen, ou pral konnen aswè a la. E Marvel Mike genlè jere la, e ban m gade pou m wè. Wè frè m. Wè, e m pa konn sa w panse de sa la kounya la, paske m sot jere sa la. Non men la, men la w ok, w ok, w ok, w ok. Ok, pa gen pwoblèm. So monchè, e se yon plezi menn pou nou ansanm avèk moun yo. Fò m salye madanm ou. Madan Don m salye w. Ti Don se nèg ki, depi telefòn sa fè bleng, se Mike ki ladann, fò Ti Don wè m. Fò m di w sa. Se dezyèm teknisyen show a. E dezòd show a tou. Non, se dezòd show. E mwen, alò, mwen m se pi gwo teknisyen, m se pi gwo teknisyen show a. E sa nou oblije klè sou li. Wi, madanm ou pi gwo teknisyen show a epi Ti Don dezyèm, se li ki toujou dè panèl la, paske mwen, avèk tout franchiz, m konnen w pa konn anyen nan bagay la, se sèl mikwo w konnen. Ou pa ka lage konsa, ou pa ka lage konsa Marvel Mike, ki pa bon monchè. M pa ka fè yon show se mwen k ap, mwen k sou ap di, e Ti Don. Marvel Mike, e aswè la bòdè, e monchè nou pa t, gade, nou te pale jodi a wi, men nou pa t twò, nou pa t ret anpil. Fò m di moun yo sa, nou te pale anpil, nou te pale jodi a, men apèn si n te fè yon 5 minit ap pale. Pa menm 5 minit, nou pa fè 2 minit ap pale non, paske lè w te rele m nan se chèche m t ap chèche kote pou m mete, kote plòg ye. Egzakteman. Egzakteman, donk sa vle di nou pa t. Ou te di m si gon bagay ki pa bagay, pou m fè w konnen, paske dabitid, anvan dènye jou a, nou toujou ap konnen kijan setup yo ye. Egzakteman, egzakteman. Bon, li bon sekrè la pou pèsonn k anba live lan la, e ni pou tout, ni, n ap kontinye ansanm avèk seri ke n te kòmanse dimanch anwo a, koze sèks lan, Marvel Mike, tankou la, e n ap mete chapo n byen ba men pou n swete Rose Katy kondoleyans men, kondoleyans paske li pèdi manman ni men. E avèk kiyès ou di? Rose Katy. Oh petit homme ya e bon m swete l deja e deja m te di l sa tous mes vœux de regret paske e sa son bagay m pran frap lan deja m konn jan l ye so m swete li met granmoun sou li pou l jere pou l jere pou l jere paske kounya la pa gen timoun ankò non menn depi w pèdi manman w papa menm si papa w la e Fò m di w byen. Pa gen, pa gen. Monchè fò m di w byen m dezole men m still tande bri a li vrèman fò. Donk si pa gen mwayen pou kanpe l. Monchè, mwen te konn nouvèl la. E mwen te konn nouvèl la, m panse mwen menm e se yonn nan moun ki te ekri li pou m te di l sa. E li apèn di w sa la. Mwen m te gentan fè sa deja, m te di l deja, m te swete l kondoleyans e m swete ke li aranje, ou konprann, aranje pye li, paske kounye a la pa gen ranse ankò. Lontan yon moun te ka ranse pandan w te gen manman w. Ou konprann? Alò pa ranse non, fè neglijans. Wi, fè ti neglijans. Fè ti neglijans. Manmi la ap kouvri pou ou. Vava Smiley Bruno, kòman w ye? Fanm ki pi kout wi anba show a. Kiyès sa? E sa se moun a Mike. Vava Smiley Bruno. Moun a Mike. Fanm ki pi kout, fanm ki pi kout nan show a. Ti bouboul mwen. Madanm anba wo tou non, men nan palan. Madanm anba wo non. Kite sa la, ann bay sa vag. Ann bay sa vag. Men wotè li. Ann wotè sa. Kisa? Ann bay sa vag jodi a. Well, e m ap salye Welensky, Tilus, anfòm. Oh, Tilus, sa e moun a Mike. Tout moun wè k ap monte yo la e moun a Mike. MJ, sa gen la? Ou pa ka lage l konsa, kòmsi tout moun se moun a Mike. Alò, non, m di w moun wè k ap monte kounye a yo, se moun a Mike. Ocean se moun a Mike? Ocean pa ka moun. Ocean se afè pa nou. Ok, m ap salye Ocean. Ou wè Ocean, Ocean fè dezòd nan Don the Don Show. Ocean? Gwo dezòd. Misye, m ap rale zòrèy, m ap vin rale zòrèy li. Rale zòrèy misye mwen. Wè travay misye anba show a? Gade, di misye depoze byè a. Ocean, ou gate wi men. Ou pa ka bwè monchè. Yo, ou di, mwen sa mwen la pa ka Ocean. Li pa fouti Ocean. E Vava, m salye Vava Smiley Bruno k anba live la. E, yeah, tande, gon seri de kesyon zanmi yo te gen la pou mwen. Gen, avan menm ke nou antre nan fon bagay la, m te sere kesyon sa, m avè Mike fò n fè on deba sou li, fò n, zanmi an, alò se Rose Katy ki te poze kesyon sa. M te mete l on kote pou m pa bliye. Li di konsa, mwen ta renmen nou pale de kilè de moun renmen oubyen nan yon relasyon. Sa se nan mwen ta renmen nou pale de ki, egzakteman, nan show nou te pase. Li di konsa, mwen ta renmen nou pale de kilè de moun renmen oubyen nan relasyon. Sa vle di, li admèt ke gen dwa gen de moun ki renmen men ki pa nan yon relasyon. Non, gen moun ki konn, gen de moun ki renmen lanmou pa menm okouran. Non, men sa, ki mòd lanmou l ye la? Ki mòd lanmou l ye? De moun konn ansanm, de moun konn ansanm lanmou pa okouran. Kòman lanmou pa okouran? Enben, kòman n te fè rankontre menm? Jackito ki di l papa, Jackito ki di l wi, e pa manti non papa. De moun gen dwa ansanm lanmou pa okouran. Enben kounye a rankont sa kòman l te fèt? Èske. De moun, ban m di w yon ti bagay, de moun gen dwa youn vle fou pou lòt epi lanmou pa okouran wi baz. Non men daprè mwen menm lè de moun fou pou youn, s on lanmou k ap jayi nan mitan nou pou youn lòt ki fè nou bay. Erwin Sanon, sa k gen la frè pa m? Ah ou di m ou kwaze avèk Erwin Sanon? Misye, m kwaze avè misye lotrejou wi. Erwin Sanon kwaze ansanm avèk yon atis lan vil. Yo, misye, monchè, Erwin man, mèsi pou akèy la, men misye te byen akeyi m, man. Misye te byen akeyi m. Non, misye se yon bon bagay. Misye te byen akeyi m, man. Mèsi pou akèy lan. Oh, Dani, Dani, sa k gen la, papa? Wi, patnè m nan, wi, misye di w nou te rankontre dèyè do lanmou. Jackito t di l nan yon mizik, wi, papa, yon mizik ki rele Enfidelite konsa. E misye di w lè de moun yo rankontre dèyè do lanmou, e de moun sa yo ansanm, lanmou pa rekonèt yo menm. Men m pa konprann. Bon, jiska prezan, menm lè yon nèg di l nan yon mizik, sa pa vle di se Non, sa l di a, sa l di a, li gen yon pa de verite, se yon bagay ki trè poetik. Mwen, ok, poetik ansanm avèk reyalite a, mwen, li yon ti jan. Ban m di w yon ti bagay. Pa janm bliye ke yon powèt, powèt lan li menm li gon jan ke li pale, li gon langaj ke li itilize, li gen yon langaj ki pwòp a li menm. E tout moun k ap ekri, moun k ap chante, moun k ap ekri, se powèt yo ye. E m panse ke li enpòtan. E mèsi, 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 mèsi Erwin man. E non, ba, si se Don Lolo e wè n wè jou sa l fou, wi. M pi gwo, m pi gwo atis pase w, ou konn sa deja. Sa vle di. M pa di anyen non, frè pa m. Ah, ben, ok. M pa di anyen. Well, kontinye, brother. Wi, e yonn nan bagay ki enpòtan, se ke nan langaj ke yo itilize yo, genyen moun ki pral konprann ke nan langaj lan, nan ekriti yo, gen sa ki rele ke, gen sa ki rele tèks, gen kontèks, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke nan kontèks lan, kontèks lan se yon bagay ki vin parèt pou vin fè konprann ke, men kisa sa vle di. Il faut regarder entre les lignes. Misye di lè de moun, misye, nan mizik sa li pale de li menm ansanm avèk yon dam ki rankontre, li marye, dam nan marye, ok? Sa vle di ke yo tou lè de a, yo vin ansanm. Nan ansanm yo ansanm nan, sa vle di ke se pa de moun kòmsi ki ansanm ofisyèl. Ok? Sa vle di ke se de, se kòmsi se de moun ki vin ansanm kòmsi yo fè sa an kachèt. Sa vle di lanmou pa okouran. Lanmou pa okouran, se dans le sens que le grand public, le grand amour du public. Kòmsi de moun renmen, lanmou pa okouran. De moun konn renmen, lanmou pa okouran. Sa vle di ke kè nou konekte. Sa genlè se yon metafò, genlè se yon bagay. Li sanble yon bagay ki di pou montre kijan. Mwen menm, sa m konprann lè yo di de moun la ansanm, lanmou pa okouran. Johnson Virtueux, sa k ap fèt? Donk se pou, gade, se pou, gade, se pou montre, gade, se pou di yon pawòl. Se pou montre ke moun sa yo, yo pa t fèt pou yo viv ansanm. Men, kòmsi m avè l, w ap gade m, w ap gade m, epi nou tonbe damou. E alò, bon, m pa, ban m pran lòt egzanp, papa, m pa ka di, m avè m la se yon gason ye, m pa ka di w ap gade m, m ap gade w, tonbe damou. E mezanmi, ban m repran yon lòt egzanp. Madanm m ap gade m, epi m ap gade l, epi nou toulède a la, nou tonbe damou klè, si yonn pou lòt. Kounye a la menm, kisa pou, alò, depi yonn pa t koze avèk lòt, lanmou pa okouran? Non, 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 se pa nan sans sa, Don. Fòk ou konprann sa m di an. Ou sot di l wi, se yon metafò ki fè w konprann ke de moun sa yo ansanm, yo renmen se vre, men yo pa genyen yon lòt bagay ke yo ka fè plis ke sa y ap pataje a. Enben, sa w ap fè avèk yon moun konsa a? Ou pa kab fè sa. Ou konprann? Ou pa kab fè sa. Pa di m sa w pral fè a yon moun konsa. Don, mwen menm m toujou, m toujou konseye yon grenn moun. Gon mizik Rockfam m renmen tande. E sa m renmen di l. Pito ou se fanm deyò on nèg adore, m di tout ti sè m sa. Koz se yon madan marye meprize. Wè fanm, wè gason, gen de fi w ansanm avèk li. Nèg la konn nan kay ansanm avèk madanm ni. Madanm ni pa trete l byen men li chwazi rete paske sa ka rive ou pa konn ki rezon ki fè yo ansanm. A mwen di ou pa trete m byen m prale. Tande m, tande m. Li vin ansanm avèk on lòt moun, lòt moun nan se on moun ki trete l pi byen ke sa. Sa vle di se de moun ki ansanm, lè l di w lanmou pa okouran, se pa mo lanmou an ki pa okouran non, efektivman lanmou egziste. Men se yon bagay pou l fè w konprann ke nou p ap ka ale pli lwen ke sa, paske si pou ta gen lanmou, si pou lanmou ta okouran, fòk nou te ka ale yon kote pou nou ini nou, nou de a ansanm, pou lavi. Men nou p ap ka fè sa. Nou oblije ansanm dèyè do lanmou. Bon, sa n bezwen? Mwen menm la m gon lòt gwo pwoblèm ankò. Kòman w fè, pito se twonpe w twonpe w, men kòman w fè pou w nan relasyon avèk yon moun, ou gentan konnen depi l lagan moun sa w pa ka fè anyen k serye ansanm avè li? Sa sa vle di? Ok, e ban m di w yon ti bagay Don. M konnen gen moun ki leve ki di w konsa ke yo ansanm avèk yon moun, nou ansanm men nou, yo, se pa de moun k ap janm marye. Donk, gen de fi ou ansanm avèk li, prefere w fè tout tan w, ou renmen ansanm avèk li, ou pa janm marye avè l. Paske depi nou vin fè, depi nou vin fè on sèl nan kay, lanmou an pa menm jan ankò. Enben, amwenke, bon, men tande, bon, ok, men èske yon nèg ka fè tout vi w, èske yon nèg ka fè tout vi w konsa? Ou di mwen se yon fanm tou. Ou pa ka fè tout vi w konsa. Don, E m panse gon bagay, tankou jan w sot di a, mwen di w sa deja, se yon metafò pou fè w konprann ke lanmou an, lanmou okouran se lè le grand public. Wè, gade, gade Dani. Wè, Dani pa konn sa l ap di a. Mwen menm se nèg ki pi fidèl sou latè. M yonn nan nèg ki pi fidèl. Non, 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 pale konsa. Don, non, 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 dayè mwen m son nèg ki gade, m son nèg ki tèlman jalou, m pa ka konprann, mesye, m ta, bon, si on fanm di m konsa w avè m se pou 2 jou. Depi menm jou di m sa, m tou lage pye m wi. M pa ka pran bagay sa. Mwen menm m pa bezwen konn pou kilè m la, men w pa ka di m m la pou 2 jou. Sa on nèg pa ka pran lanmou fanm. Fò n klè sou sa, nèg pa ka pran lanmou fanm. Don, ban m di w ti bagay. Dani, se poutèt ou menm wi l vin anba cho a. E patnè m nan wi, patnè m nan wi ki lòt bò an. E pou ou misye la? Pou ou misye la wi papa, m tèlman renmen w menn. A men, enben, Dani pa ka fè m sa. Fò Dani ta konnen mwen menm s on nèg ki fidèl. Nou pa ka fè. Don klè sou sa, Don klè sou sa. Se nèg ki fidèl, ki trè jalou, Don klè sou sa. A, mwen m t on nèg sa. Men yonn nan bagay ki genyen, se ke m toujou tande tout moun ap di sa, tout fanmi fidèl la, tout la fanmi ki fidèl yo se Kiba yo ye. M pa konprann sa w di a, redi l ankò mwen. Tout moun ki, ou konprann, fidèl, bagay sa yo, se te menm moun Castro yo. Epi m pa fidèl mwen menm. Se pa sa m pa, jiska mentnan m pa di w sa. Ou gen dwa se yon Ayisyen ki, ou gen dwa se yon Kiben ki pèdi sou tè Ayiti a. Sa ka rive. Marvel Mac, Marvel Mac, nou pa kap fè bagay sa a. Nou pa kap kite moun yo pran l. Oh, Cassandre, Rosenadine kòman nou ye? Gade koze. Gade, Marvel Mike, pandan w ap salye moun yo, pandan w ap salye moun yo la frè, fò nou klè sou sa. Kòman fè pou w avèk yon fanm epi pou lanmou pa okouran, kòmsi nou se de moun k ap gaye pay, epi konsa la, pandan n ap gaye pay, nou toulède n ap gaye pay, sa vle di lanmou pa okouran, demen maten la, ou ka sou kabann avèk moun nan epi lè w leve ou pa. Sa vle di, lè w di lanmou pa okouran, se yon moun ou gen dwa fin fè bèl lanmou avè l la sou kabann nan, epi nan mitan lannwit ou leve w al pipi, leve w leve w pa jwenn li bò kote w non. Ok, ban m di w yon ti bagay Don. Gon bagay Rich ka di la anba show a ki trè enpòtan. Menm jan yon gason konn gade yon fi, li konn anvi di ke l anvi kouche fi sa. Gen fi tou ki konn anvi jis drive yon gason. Mwen menm m se yon nèg, m toujou di yon moun sa, m pa tolere moun drive m. M mennen ti makout mwen, m mennen ti, m kenbe ti pantalon m nan men, m pa tolere fanm drive m. M pap bay fanm chans sa. Paske m pa yon nèg ki fasil. Ou konprann? E te gon epòk wi, te gon epòk yo te konn fè m sa. Yo jwe sou pwen, sou sansibilite m, e yon pakèt medam di m de pawòl ke m renmen, yo jwe sou sansibilite m, yo kòmsi jwe sou pwen sansib mwen. Jiska prezan la, depi yo pase men nan tèt ou, ou kadav. Non, se pa vre monchè, bagay lontan monchè, lè m te timoun. Kounye a la, m se yon nèg ki leve, ki ap viv, m kenbe pantalon m nan men. Pou fanm pa drive m. Paske, wè mwen menm, men se sa k fè mwen m pa al nan chanm fanm. Gade, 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 ou wè fanm, se rete, gade, depi w pa, si w pa vle twonpe madanm ou, se rete lwen fanm, wi. Lwen yo sèlman ou ka rete, wi. Yo gon ti je dou sèlman ou ka fè w la epi w pran nan miray. E mwen m pa ladann. Bon, pandan se tan m ap di sa, ban m retounen sou sa nou t ap di an. E kesyon Rose Katia a, m gen pou, si w vle nou ka fè yon emisyon sou li, nou p ap gen pwoblèm paske mwen sot poze yon lòt kesyon la ankò. Men yonn nan bagay ki gen. Enben, genlè n ap rele, genlè n ap rele Rose Katia fanm kesyon an, ann ale non. Pou m ka kategorikman di yon bagay nan sa, n ap gen pou n fè yon emisyon sou sa, m ap di yon grenn bagay. E m vle anpil moun konprann ke anpil fanm toujou gon grenn slogan donn. O wi, mwen menm kote w wè m ye la, e m pa ka pèdi tan, e se de relasyon seryez m ye. M dakò. Men pou w fè relasyon serye avèk yon moun donn, s on moun pou w konnen. Men wi. Fanm ayisyèn pa dakò pou chèche konnen yo. Depi w ap chèche konn fanm nan, li di w se tan l w ap fè l pèdi. Depi menm kou w kwaze avè l la, fò w gentan ap pale l de maryaj. Sa pa ladann li. Sa pa ka ladann. Depi menm kou w ap pale ansanm avèk li a, fò w gentan di l ki lè, bon m pral pran egzanp, m pral ba w yon ti egzanp. Pa egzanp, mwen menm nan peyi etranje, oke? Fanm, ann di ke m gon fanm ki Ayiti. Dezole, dezole men. Yo, Fati Gonayiv ap tiye m. E Rose Nadine son lòt ankò, Cassandre son lòt men, epi Ocean son lòt. Ou konprann? So, li yon ti jan, li yon ti jan di men. Ocean ap pale l de gen grès kakao pou vann. Antouka. Ocean, Ocean ka di bagay sa. Avè Don w ap pale Ocean, ok. E, mwen, sa m fè bagay sa. E, yonn nan bagay ki genyen se ke menm kote ou di moun nan, kòmsi w ap pale ansanm avèk moun nan, w ap chèche konn kiyès li ye, li gentan kòmsi pou l fè w konprann, mwen m pa ka pèdi tan. Pèdi tan, kijan w pèdi tan? Nan renmen, anpil moun toujou ap di yo pèdi tan, men pa gen pèdi tan nan renmen, Don. Rezon an senp e nèt. Sa pral depann de ki rezon k fè w t ansanm avèk yon moun. Si w ansanm avèk yon moun, se paske kòman m ap koze avè w? Gade, kòman m ap koze avèk yon fanm epi pou w pi cho pase m nan? Fò w ban m tan pou m pale. Kòman w pi cho pase m ou di m ou se pa gen tan pèdi a? Alò mwen menm pou m pa fè ankèt? Non, men se yonn nan bagay, enben se yonn nan bagay ke medam kounye a yo genyen. Pou yo menm, e, kòmsi depi w, kòmsi, kijan m te ka di sa? Depi w fè sa w ap pale ansanm avè yo, pa gentan pale yo de konbyen timoun nou pral genyen, sou konbyen tan n ap marye, sou konbyen tan n ap pral sesi sela, sa a, ou pa sou bagay serye avè yo, w ap jwe. E, ale kontinye biznis ou Ocean. Mwen, kontakte mwen Madon Dedon pou nou ka fè piblisite pou biznis lan. Gade, pa okipe Ocean. Ocean son payas, pa okipe Ocean. Ok. Yonn nan bagay ki enpòtan. Fanm ayisyèn, se yon ekip moun, m pa pral pale de, m pa pale de egzakteman sa k nan peyi etranje yo non. Sa k nan peyi etranje yo vin amerikanize nan yon sans ke yo vin aksepte lè yo ansanm avèk yon nèg, e fòk nèg la ta chèche konnen kiyès yo ye. Kòmsi fòk yo chèche konn moun nan tou, ki tip de moun li ye. Men medam ki Ayiti yo dirèkteman, wè afè, wè afè e pran tan konn moun nan, yo pa konn sa. Medam Ayiti yo. Sa vle di ke, wi, sa ki Ayiti yo dirèkteman. Kòmsi yo panse ke. Pwoblèm, pwoblèm, abi, men pwoblèm, se, gon bagay nou te pale nan chwa soudènman, e paske m te di, nou te di sa, e paske medam ayisyen yo, alò, medam, alò, pa medam ayisyèn yo, e, byen antandi, m ap pale de medam k Ayiti yo, yo pa gen tan pou bagay konsa, paske yo nan pwoblèm, anpil. Sa vle di moun nan pa gen tan pou l ap mande w bagay sa a. Okontrè, dèfwa se yo k pa vle marye. A yo menm, yo pran w la, ou vin Ayiti la, yo konnen aprè de twa semèn, gon lòt dyaspora k pral vin ankò. E yo k pa gen tan pou bagay konsa. Men, e, Marvel Mike, nou pa ka ap aksepte pou moun ap di ke, kòman m ta ka eksplike sa la? Pou moun ap di konsa ke yo renmen ansanm avèk yon moun, men nou pa ka rete. Al fè, ou pa bezwen, sa se yon bagay pou moun yo evite, paske l pa bon. Li pa bon non, brother. Monchè, men kijan l ye? Nou pral fèmen paske nou poko antre nan sijè cho a la non. Non, kategorikman, se sa k fè bon, se sa k fè m di w nou ka fè yon cho sou li. Men yonn nan bagay ki genyen, se ke m swete pou Rose Katy konprann ke lè w di ou gen 1 an ap pale ansanm avèk yon moun, moun nan pa janm di w anyen ki serye a, sa pral depann de ou menm. Pa egzanp, dènyèman m sonje gon demwazèl ki te repete m ke mennaj li, li gon patnè l ansanm avèk li. L avè patnè a, yo kite, lè m mande l pou ki rezon, li di m konsa ke misye kòmsi li bezwen moun ki pou di l je t'aime tanzantan, ki pou di l, ki pou ap fè l santi l fanm. Gen de lè misye se lamoral misye ap fè l, bagay sa yo pa enterese l. Ann fè yon lojik. Ann ale, ann fè lojik la non. M ap tande, e lojik la m pral tande la. Non, men, Don, si w renmen yon moun, se yon moun ou ta renmen wè byen pou li. Klè. Si m ap fè, si mwen menm m wè kòmsi ou pral tonbe nan twou a, m vle retire w ladan l. Oubyen tip de fanm mwen menm m bezwen an, m bezwen yon tip de fanm ki gen tèl tanperaman, se pa chanje m pral chanje w. Men si w vle m viv avè w, gen yon seri de ti bagay fò w ka retire yo lakay ou. Menm jan mwen menm tou gen yon seri de ti bagay m ka chache korije yo paske mwen pa t fèt avè yo. Gen de bagay se mete w vin mete yo la nan tèt nan ou. Ou konprann sa m di w lan? E imajine w, ou wè moun nan pral tonbe nan twou sa a, kòmsi ou toujou se yon moun ki toujou ap rale zòrèy moun nan pa fè tèl bagay, pa fè tèl bagay. Sa vle di depi w rive nan kad sa ou pa renmen moun nan vre. Kòmsi pou w te renmen l se pou w t ap di l cheri ou konnen m renmen w, ou se sèl fanm ki genyen e pi gwo bagay ki e kijan m te ka di sa? Kòmsi tout sa l fè. Ou se pi gwo mirak ki fèt nan lavi m. Wi, kòmsi se jan de bagay sa yo pou ta pale ansanm avè l. Ò, Rose Katy gon bagay li sot di talè a ki di ke trete yon, lè w trete yon fanm de sèvant. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè moun an jeneral, Don, depi yon moun ap viv, ou pa gen konsyans de lè w gen tò, lè w gen rezon, ou ka tout bagay sou latè, sèl moun ou pa ye. Depi yon moun. Kèlkeswa moun sou latè k ap viv. Depi, kòmsi, ou pa gen konsyans pou konn lè w gen tò, lè w gen rezon, e ou ka tout bagay, se sèl moun ou pa ye. Gen moun ki konsa, amen. Enben oke, ou ka tout bagay, sèl moun ou pa ye. M pral pran yon ti egzanp trè klè ansanm avèk ou. Men ou konnen fòt bòdè. Fò n degaje n antre nan nannan cho a la a, nou poko antre nou. Non, m pral ale rapid wi, se sèl sa m ap fin di, m di w n ap fè yon emisyon sou li espesyal. Sa ki genyen, se ke anpil moun pa konprann. On fanm, pou on gason trete w byen, fòk premyèman, ou trete tèt ou byen e ou konn kijan pou trete gason an tou. Ou pa ka ou pa ka deside pou w viv, pou w di w pral viv nan yon wayòm, epi w pa trete nèg ki nan men w lan tankou se wa. Enben nèg ki, nèg la tou, li p ap trete w tankou rèn. Non men tande, bagay la son, gade ban m di w, lanmou son bagay resipròk. Li pa ka trete w tankou wa si ou menm ou pa trete l tankou rèn. Fi a konn ap, fi a konn avè w la, l ap fè pwojè pou l kite w, ou pa menm konnen. Menm jan tou, nèg la konn avè w tou, l ap fè pwojè pou l kite w, san w pa janm konnen. Kategorikman. Donk sa vle di, pa gen moun ki egare. Moun nan pa pral janm al trete w yon fason ke li wè l ou pa trete l. E se sa k fè m di yon nèg, ou di mwen se yon fanm, mete moun ke w renmen nan lavi w. Paske li lèd lè nou youn pap trete lòt menm jan menn. An amou, byen antandi. An amou. Sa vle di, mwen menm, si yon fanm pa trete m tankou yon wa, m prale, paske mwen menm, depi m ansanm avèk yon moun, m ap trete w tankou se yon rèn. E se sa k fè m pa ka nan. Mwen m se sèl nèg, m avè l, m pa konn di w konsa. Mwen m pa ka fè de. E sa k fè mwen menm, m gen madanm marye. M pa ka nan koze de kou avèk fanm, m se yon nèg ki twò jalou. M pa ka nan koze de kou a. Depi m la, m la nèt. E se sa k fè m pa ka avèk tout moun. So kounye a la menm. Ok, nou pral antre nan show a byen avan ale, avan n antre, m ap salye yon ekip moun Boston k la menn. E Cassandre, e salye Maken, salye Maken mwen tande Cassandre. E epi m ap salye Kobo Djivla, sa gen la bòdè. Monchè mèsi menn. E Nerius Florvil, respè. Antouka, m ap di Rose Katy ke nou gon, n ap fè yon show espesyal pou kesyon sa a. E n ap prale paske ou konnen fò nou fini jodi a. E li gentan, li gentan, li gentan, fò nou fè yon jan pou nou fini alè. Yeah, fò nou fè yon jan, yeah, egzakteman, fò nou fè yon jan pou nou fini alè. E, ok. Monchè, tankou jan n te kòmanse semèn dènyè, la semèn avan semèn ki pase an. Sètadi jodi a fè 15 jou depi nou te fè emisyon sa a. Paske dimanch lan, mwen menm lè m pa fè cho, lè m gon pwoblèm Don avili m, li toujou di se, li toujou di se mwen k koz cho a pa fèt. Dimanch lan cho a pa fèt. Non, non, nou gade, nou pa rive jis la. Ou wè sa, gade, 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 se gade, men sa k pase, se tan k ap pèdi monchè, moun ki t ap mande m, m avè l Mike monchè, se tan k ap pèdi, ah, menm avè l Mike ap pale, kounye a se yon lòt tan. Se te Don ki te fè sa. E yonn nan bagay ki genyen se ke mwen menm m te prè pou m te fè emisyon an dimanch lan men Don pa t la. Li pa t disponib pou l te fè show a. Madan Don te disponib men Don pa t disponib. Antouka, si nou gen pou nou rale zòrèy, n a rale zòrèy Don, mwen m fin pale, se Don ki te fè show a pa t fèt dimanch lan. Tankou jan l konn mete koze m deyò, mwen m met koze w deyò tou zanmi, si w vle, w a mete m deyò nan show a. E si w mete m deyò tou, m ap jis debake lakay ou, m fè madanm ou prete m mikwo, m fè cho m, sa vle di m pa konn anyen. Ou konprann? Antouka, ou t ap di yon pawòl? Ale papa, vas-y. Erwin pa gen manti nan sa, nan lanmou pa gen sipèsta. Gade, Erwin, gade, Erwin, gade, Erwin sa nou te poze w kesyon dimanch lan. Misye sonje ki kesyon li te poze. E m vle misye repoze kesyon anba live la ankò. E ann kontinye. Pa gen pwoblèm. Monchè, tankou jan n te pale an, nou te di ke yonn nan pi gwo bagay ki genyen, e m ap repran pou kèk moun ki pa t ladann, e yonn nan pi gwo sekrè ki genyen nan relasyon ke anpil moun pa konnen, E se sekrè sa a ke anpil moun tou, anpil moun tou, on ti jan, pran l pou plezi, men li genyen plizyè aspè. E menm dènyèman gen yon moun ki te poze m kesyon an tou, m ap tou reponn li kesyon an nan entwodiksyon sa m ap fè a, pou m fè yo konprann ke menm si w levanjil, kèlkeswa relijyon w ye a, wi ou ka fè sèks e sèks la bon pou nenpòt moun. Gen anpil moun ki toujou leve pou yo konprann ke yo priye pandan se tan yo legliz, yo priye, wi m dakò. Men m ap di nou yon ti bagay. M dakò nou priye. Lapriyè bon pou nanm. Li bon pou espri. Men m ap di nou sa jodi a. Le sexe li bon pou lespri, li bon pou nanm, li bon pou kò. Sa vle di ke Dye pa egare le fèt ke l te mete sèks. Dye pa egare. Sa vle di ke si li gon bagay li mete, li konn poukisa l mete l. E pa bliye m di nou sa. Sèks se yon bagay ki te envante pou te gen plezi ladann tankou jan m si yon moun pat gen chans tande premye live lan m pap tounen sou li ankò al tande l m te bay referans lan nan kantik dè kantik pou konprann ke se kote ke le gran eklezyast tap pale pou l te di w ke mon bien-aimé. Men gon bagay ou di la, moun levanjil yo, yo pa di yo pa fè sèks non. E pa sa ou di non. Yo di w ke gon seri de pòz yo pap fè. Se sa ou di wi. Donk sa vle di yo di w, men ok, ou pa kab di m, yo di w gon seri de pòz yo pap fè. Donk sa vle di ke èske li nòmal pou gen mennaj ou, dimwens madanm ou, menm si li se yon levanjil, menm lè li se yon nenpòt jan ou te ka rele l la, epi pou l pa ka, pou l pa ka, anbann, pou l pa ka bay mari li plezi nan nenpòt sans? Ok, m dakò. E, ban m di w, men sa yo vle konprann. Sa vle di gen anpil moun ki fin marye, yo toujou met nan tèt yo ke, kòmsi lefè ke yo marye, o wi mwen se moun ki marye m ye, vire tounen, ou konprann, pou mari m oubyen madanm mwen ap fè sèks. Kòmsi se levanjil li ye. Èske w ka imajine w gen de lè nèg, fi a konn leve l pral nan sèvis legliz li, epi se lè nèg la anvi, fi a pa dakò. Kòmsi se yon peche l ap al fè Bondye. M avè l Mike. Men kisa n ap pale? Nou pap, yo konnen pou yo fè sèks. Ou wè moun sa yo? Lè y ap fè afè y al fè l lwen, ou pap janm konnen. Men, èske l non, men sa n ap pale, m ap pale w de, yo konnen pou yo fè sèks. Men se pòz la, yo gen pwoblèm ansanm avè l. Non, men se sa m ta pral di w. Se la m ap rive. Pou m di w konsa ke. Jan lemond ye la, lemond ka fonksyone san pòz. Men, yonn nan bagay ki genyen Don, se paske yo jwenn yon seri de moun ki blofè, m ap reponn yon kesyon an dirèk, ki yon seri de pastè blofè, k ap di yo ke yo pa sipoze fè l. Yo pa sipoze fè de bagay pònografik. Men pa kont, kounye a la, yo pa konn sa, yo pa ka fè diferans ant pònografik avèk diferan pozisyon. M p ap menm rive nan pònografik la, paske m p ap menm. Non, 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 se sa, non, se sa yo di yo, Don. Yo mande yo pou yo pa fè pòz paske yo fè yo konnen pozisyon se de bagay ki viv de, kòmsi, pònografik, ki soti de pònografik. Se sa m ap pale w. Se sa ki fè yo di yo piga yo fè pozisyon. Se kouche dwat sou kabann nan, epi frè a annik moute sou ou, epi de pye w lonje sou kabann nan, epi nou fini. Konsa? Wi, se sa yo di yo, Don. Sa m di w la, m konn tande pastè menm k ap repete l. Kounye a la, yo bliye ke si menm Bib sa a di konsa ke la femme a été créée pour le plaisir, pour la gloire de l'homme. Si m ap fè sèks, se a mari m m ap fè l oubyen a yon moun ke m renmen. M pa ka, moun nan se pa sa l renmen. Se kouche sou vant. Mwen menm m ka fè. Li menm se pa sa, se pa sa, se pa sa li menm li renmen. Le moment que mwen menm, se mwen menm ki mennaj oubyen mwen ki mari l, li la pou l satisfè m kategorikman, l ap fè sa m vle an. Kisa l pral ye, li pral fè egzakteman? Pozisyon m renmen an, se yon bagay ki trè senp. M pa konn si w konprann. Kounye a la, se kisa moun yo pran pou pònografi an? Kòmsi yo fè yo konprann pozisyon se nan pònografi yo jwenn sa. Kòmsi e afè bagay lè yon moun leve pou l ap fè pan kabann, pou l ap fè bakchat, pou l ap fè yon pakèt lòt ankò. Men gon lòt bagay ankò, sa pònografi vin rive la? Paske sèks te rive ansanm, sèks te la depi avan pònografi. Non men gon bagay ki genyen, se paske men sa ki vin genyen ou pa konprann nan. Nan kilti nou nou menm, nou pa renmen fè sa ki rele eksplore. Nou pa konn sa. W ap remake ke gen anpil moun, depi jan yo te ye Ayiti oubyen jan yo te leve a, se konsa yo vle pou moun leve. Yo pa dakò gade granmoun nan je. Jiska mentenan, y ap leve yon timoun, yo pa tande, yo pa dakò pou timoun nan gade granmoun nan je. Marvel Mike, fè sèks avèk yon fanm yon sèl, I mean, fè sèks yon sèl fason chak jou. Se kòmsi w t ap manje yon manje maten, midi, swa epi w vin bout li. Maten, midi e swa, mwen m p ap kapab. Mwen se sa k fè m te di w ke dènyèman w te poze m yon kesyon, m te reponn ou. E ben, non, Zo Juni Mix, si l pa fè l, m ap kite. Richka te poze yon kesyon, ni Juni Mix tou. Yo di m LP a se pa Bondye ki te mete l, se, mesye dam, m ap di nou sa. Non, mwen m pa antre, gade, m pa rive nan koze sa. LP a li menm kon nèg degaje w, ok. Mwen m pa ka bon nèg manti, e li konn delivre m pafwa. Men byen ke m gen lontan m pa fè sa. Non, men ou pa ka, gon grenn bagay pou nèg konnen, ou pa ka gason pou w pa konn sa. Paske ou se yon plan B. Men mwen m pa konnen. Mwen, si LP a se yon peche, mwen m peche anpil. M peche anpil. E se de peche ke m te fè deja. Nou mouri. Se mouri pou di nou mouri. Nou p ap chape. Wi, bon, mwen m deja griye nan lanfè si se yon gwo peche li ye. Nou p ap chape. Jamè. Men kòm se pa lagras n ap sove, nou gon chans. Se sa k gon chans. E m ap pran chans lan toutotan m jwenn pou m pran l. Ou konprann? Paske gen de bagay ki twòp, ou konprann? Gen de bagay ki twòp. Gen de bagay ki twòp. Mezanmi. Monchè, enben se sa ki vin rive ki koz ke anpil moun e donn yo vin pa konprann reyalite e diferans ki gen ant lè yon moun, lè de moun ansanm, yo toujou fè w konprann ke e kòmsi e yo kòmsi nan relasyon an, nan relasyon ke y ap viv lan, kòmsi se tankou m te ka di w, se tankou se de frè legliz, yo. Se kòmsi se, m pa konprann li. Mwen menm m pa ka bon moun manti, se sa k fè, tankou jan m t ap di w lan, ou te poze m yon kesyon lotrejou. Mwen gen yon seri de stil de moun, yo p ap ka ansanm avè m. M p ap ka ansanm avè yo, dezole, paske m pa nan moun ki frèt la ditou. Nou t ap pale, nou t ap pale, tou dènyèman nou te nan moun ki frèt, moun ki mwens frèt. Wi, paske m te di sa deja, gen 3 kategori moun, gen moun ki, gen sa ki cho cho a, ki trè cho, gen sa ki cho, gen sa ki mwen cho e gen sa ki frèt. Ou konprann? Mwen menm, m te gen pwoblèm lè w te di frèt la, paske. Non genyen l vre, genyen l vre Don, gen moun ki frèt nan sèks. Sa vle di gen moun menn semèn sa la yo fin pran yon bagay yo la pou jous lòt mwa ankò. Mwen si m kon. Tankou jodi a premye out, yo la pou premye out ankò. Premye out, on mwa wi. Wi. Mwen m ta gon fanm konsa se pay ou voye m al gaye nan lari a wi. Ah monchè, se ou menm se pay sèlman? Mwen depi moun fè m sa m tou mete w pon paske mwen premye bagay m toujou di yon fi depi m ap pale ansanm avè w. Depi se yon moun m renmen w ye m tou di w sa. M di w ah cheri, moun w ap pale ansanm avèk li a se yon moun ki plis ke cho. Gon zanmi ki te poze m, gon zanmi ki te poze m yon kesyon tou dènyèman e sou menm bagay sa. Li di m, Don de Don Cho, lè w anvi sèks, ki jan w santi w, ki san, ki, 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 Don de Don, ki sentom ou santi? M avè l, m ki sentom ou santi? Mwen menm m di, m ap reponn nan koze lanmou pou li. Lè w anvi fè, li mande m lè m anvi fè sèks, ki sentom m santi? Bon, mwen, moun, nenpòt moun anba la, la m ta renmen pou yo di lè w anvi fè sèks, ki sentom yo santi? Mwen se fi, fi ki yon ti jan konn gen sentom. Non, mwen m gen sentom, m gen sentom, m gen sentom. Ou gen sentom? M gen sentom. Eh. Mwen, afè bay sentom nan, m pa twò konnen lò moun nan fè sèks, paske mwen menm depi m renmen moun nan, depi menm nan telefòn m ap pale ansanm avèk ou, e, Dous Makòs Ayiti, kòman w ye? E, yonn nan bagay ki gen, Taïna, ma fille, comment ça va? Epi m gen pitit fi m anba live la la wi apa fò m di w sa. Taïna. Taïna Chérubin c'est ma fille. Kòman, redi l ankò? Taïna Chérubin c'est ma fille. Ok. A e fransè k ap pale la? Ok. Ah monchè, pa fè sa. Ou pa santi sentom? Dous Makòs Ayiti, gade koze. Men Rich ka di se mwen ki pou reponn. Ou pa santi sentom lè w anvi fè bagay? Non, menm afè sentom nan m pa. Bay mwen nan telefòn mwen, mwen menm son moun ki soufri doulè menm. Mwen m gen sentom. Mwen menm son moun ki gen sentom tout lajounen. Mwen m gen gwo sentom lè m anvi fè bagay mwen. E non. Bon, lòt la di konsa li menm, gade, Dani, Dani menm di konsa lè tout tèt li ap grate. Dani di tout tèt li ap grate. Mwen menm lè m gen sentom, lè w wè sentom sa pran m, pa gen anyen w di m ki enterese mwen menm. Monchè, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm se pa sa. Mwen menm, mwen menm son moun menm nan telefòn m ap pale, men mwen menm son moun ki fè vi m a sentom. Si sa son sentom m pa konnen, mwen m son moun menm nan telefòn m ap pale avè w. Depi m renmen w menm nan telefòn m ap pale avè w, e son lòt bagay. Ou konprann? Son lòt bagay. Non, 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 tande, son, ou genlè pa konprann sa w di la non. Sentom vle di ke. Ah, madan Don pale, sentom, sentom monte bouch la. Monte bouch la. M boude, m boude, m boude, m boude, m boude, m boude. Paske, ou pa ka pa konprann sa. Kòman w fè pa konprann sa? Ah, mwen, non. Madan Don, madan Don m konn fè je chèch, li pran pòz li pa konprann mwen. Bon, sa m. Li pran pòz li pa konprann. Epi m, e bon, e lè sa m mouri a. Mwen menm, mwen m ap boude, ou te mèt ap pale m de nenpòt bagay la la, li pa enterese m. Gon seri de bil ki konn ap vin la. Anyen pa enterese w. Gon seri de bil ki konn ap vin la, men wotè. Madanm mwen di, m pa konprann bil sa non. Baby, fò w rele wi pou w konnen sa k pase. Epi djòl mwen men longè. Bay, Donk, èske se youn nan rezon ki konn fè lè m rele w, lè m rele w ou kò kontan? Ah, sa depan. Sa ki la brother? Epi lè m rele w kò pa kontan, w di, yo! Èske se youn nan rezon sa yo? Donk non, ou pap jwenn mwen menm. Paske, si si m anvi, on nèg rele m, ou jwenn mwen telefòn, ou mèt al jwe bòlèt. Non, mwen menm rezon k fè m pa, rezon k fè, rezon k fè mwen menm, ant mwen menm avèk ou menm, Tout moun konnen depi w rele m, m pa reponn, monchè, swa m pa tande telefòn nan ap sone ditou. Non, egzakteman, ou toujou, wè, ou toujou. E si m rele w tou m pa jwenn ou, se swa w nan travay oubyen ou pa tande telefòn nan ap sone. Monchè. Men kounye a la, ou fè m vin doute, men n vin gon twazyèm opsyon. Ou mèt pran twazyèm opsyon an, paske l ladann tou. Antouka. Kounye a la, Rich ka mande pou bay sentom pa w la kounye a. Eh, nou pa ka, mwen, m bay sentom, m bay sentom, m bay sentom pa m nan. Mwen pa konnen m gen, konn gen sentom. Mwen m senpleman, M avè Mike, lè w anvi fè, gade, lè w anvi fè bagay, moun nan bò kote w, gon jan w ye. An non, Don, ban m di w yon ti bagay. M pa yon moun ki konn mande. Ni mwen tou. M pa ka ba w manti sa. E se sa k fè m oblije boude, paske m p ap mande. Kòyè se boude ak pou ki fè w wè m sou sa. M p ap mande. Non, Don, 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 mwen, mwen, mwen m pa konn mande. M pa konn mande, m pa konn anyen. Paske mwen menm depi w la menm, ou tou konnen se, ban m di w yon ti bagay, mwen depi w la m gon jan m rete. Non. A m gon jan m rete, a, ban m di w yon ti bagay. Si nou bezwen, si w bezwen, si w bezwen. Gade, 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 ou poko janm konn bagay sa? Pou moun nan konn ke w ap rete epi l fè je l chèch wi. Monchè, ban m di w yon ti bagay Don. Mwen se bagay ki pi, se bagay ki pi nève m lè madanm nan pou fè je l chèch. Don, ban m di w yon ti bagay, ban m di w yon ti bagay. Mwen menm m gon bagay lakay mwen, m ap di w sa klè. Depi w ap vin lakay mwen an, premye bagay ki genyen. Pa vini pandan ou nan moman peryòd. Si w vini, n ap chita deyò a, n ap pale, m konn se blag nou vin bay. E nou pral chita nan sal sinema, n al gade fim. Nou pral chita bò plaj, n al bay blag. Nou pral chita sou pak oubyen sou plas piblik, n al pale. Kòman pou fè fi a pa vini nan moman peryòd la menm monchè? Zanmi m tande sa m ap di w la. Se mwen menm ki mèt tèt mwen, fò w tande sa m ap di w la. Depi w nan moman peryòd ou, se nan zòn sa yo nou prale. N a pral chita nan lari, nou pale. Kòmsi m gentan konnen se pou blag. Madanm ou, m ap pale w. Men si w pa nan moman sa yo, se lakay mwen w vini, m gon jan m ye. Premyèman, fò m al benyen depi pandan w nan wout la. Lè m vini, fò w jwenn mwen yon fason. Ou wè depi w fin jwenn mwen fason sa a? Ou wè fason ou vin jwenn mwen an? Ou se nèg, ou se nèg k ap bwè, m avè m la, fò pa fè sa non papa. Ou genlè se nèg k ap bwè 3 avèk magi avan menm moun nan vini. Bon, si moun nan gon pwoblèm li tounen, frè. Non, non, m poko janm fè esèy bay sa yo menm. Non, men sa w ap pale la, ou pa ka al benyen pou w ap tann moun nan kòmsi la, depi moun nan di koko epi pou l vin jwenn ou kouche anlè sou do sou kabann nan. Wi, non men depi w vini. Ban m di w yon ti bagay. Bon, m avè l m pa pale w, ok, m pa pale de mennaj mwen menm, fò m m ap pale w de madanm, pa mwen madanm, m ap pale w madanm, ou nan kay ansanm avèk yon fi, ki sentom. Ok, ban m di w yon ti bagay. Fi m te nan kay avèk fi. Fi m te nan kay ansanm avèk li, el pa, ban mwen, 3, 4 fi m nan kay ansanm avèk yo, yo pa t janm konsa. Yo pa t janm kijan? Yo konnen m. Donk, m tou di w sa jodi a, m repete w sa. E, gon bagay pou aprann. Mwen menm m avè l Mike, mwen menm m avè l Mike, m s on moun, m pa pran moun ki frèt la menm. Menm mwen cho a m pa ladann. Ah, mwen menm, men kote, mwen menm gade nou konn sa deja, nou pa, Enben, se sa m ap di w la, sa vle di moun nan, mwen menm, gade mwen menm fwa plimen dife. Afè bagay sentom nan m pa genyen l Don. Depi w la, ou tou vini, ou tou gentan konn kisa w vin fè. Non, men tande, non, m ap pale w de moun, m ap, tankou mwen menm ki gen madanm mwen la maten, midi, swa dè do m. A men, ou menm sa se ou menm. Mwen m di w moun, m jwenn yo deja, moun m viv nan kay ansanm avèk yo, yo poko janm fè m sa, mwen m, Men yo pa fè mwen, gade, gade, m konnen, madanm nan konnen, mwen madanm nan konnen. Oh, m ap salye Guerline, Guerline manman Corona. Gade, gade, madanm, gade, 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 eskize m wi Don. Guerline se moun ki fè pitit nan moman Corona a. Se on manman Corona, manman 2021. Bon, sa pi rèd. Guerline wi. Oh, bon se mwen k ap di w monchè. Sèl bagay Guerline piga w vin di m vye koze anba live moun yo la non. Pou yo n kontinye Don. Ah men, li pa di w li la, li pa di w, depi w kòmanse konsa, li pa di w li. E mwen m ap pale w, ou nan ka ansanm avèk on fi. Se on moun ki konn abitid ou menm. E di gon jou w santi w a chak ou anvi fè bagay. Baz, ou mèt nan mitan somèy, m p ap reveye w. W ap dòmi dòmi w la, m p ap reveye w pou m di w anyen. Se reveye w reveye, lè w reveye a, se le moman an pou tou sote pou di m poukisa w pa t reveye m. Ah, m avè Mike. Mwen, m avè w nou genlè pa pale de menm bagay. Ah, baz m pa konn gen sentom m di w paske mwen m toujou an bandisyon. Enben, lè w gen sentom nan sa pa vle di w pa toujou an bandisyon non, mwen m son moun se prav yo di m, madanm mwen di m se prav m manje. Ou konn bagay yo rele prav la, prav se lè, ou pa konn tande yo di konsa lè w bezwen de moun, bagay bezwen de moun goumen a lage yon prav kote w te. Mwen m se prav m manje. Mwen kounye a la sa m vle di w, mwen m vle di w ke kit ou an bandisyon ou pa, Men gon jan w santi w depi w anvi fè bagay. Monchè, enben genlè m toujou nève. M pa konnen. M pa konnen. Ou pran, ou pran, ou pran menm afè m nan paske mwen menm m ap boude. M tounen. Non mwen, m gen dwa pa boude, men m ap nève, m ap ba w, w ap pran ti move jan. Non, ah, bèl, bèl, e pa ti move jan, w pran gwo move jan lakay la. Ou poko wè kote madanm an kouche sou kabann nan epi di l m al pran yon ti dlo pou li. M di kiyès? Gon moun ki di, oh, ok. Monchè, donk, ann nou retounen tande papa. E, antouka, n ap gen tan vini. E, wè, e gade, ou wè Ewen sa non? Ewen sa nou mande èske zon an gen feeling? Èske se nou l mande sa ou di mwens kèk medam anba live la? Bon, wi, zonyon, zonyon son bon bagay, se bagay yo kale, yo koupe, yo met nan sòs. E bagay ki bon nan sòs. Depi lè m piti, m toujou jwenn se sa yo fè ansanm avè yo. I bon nan sòs menm, mwen m renmen mete sou spaghetti. Wi, zonyon gen bon feeling ladan l. Okontrè, zonyon bon pou movèz alèn, ou mete ti bagay la ladan l, vinèg, tout bagay sa yo. Zonyon gen bèl feeling ladan l. Mwen tou ba w konsèy sa, wi, depi bouch ou pa bon, pran ti zonyon l ap ede w. Wi, chak maten pran ti zonyon e l ap bon pou ou. Zonyon gen bèl feeling ladan l. Bondye pa t ap met zonyon sou latè pami tout sa l kreye yo pou l pa t gen enpòtans. Wi, wi. Sa pa gen manti ladan l. E bagay ki bon nan sòs anpil, wi, zonyon. Anpil, anpil. E Danny Wiseman, LPC tankou dlo pou mwen. Tanpri papa. E Ok, n ap kontinye pou nou di ke, n ap kontinye. N ap kontinye pou nou di ke. Mwen m ap mande m èske wè Ewen Sanon, Ewen Sanon se yon nèg ki tèlman entèlijan, li p ap tag mennaj li dimanch madanm nan pa live la non. Li p ap tag li non, paske kesyon li poze la, li p ap tag li. Monchè, youn nan bagay ki enpòtan se ke, mwen m di yon moun sa klè, e sa yo enpòtan, gen bagay ki enpòtan kòmsi gen bagay yon moun pa ka kite ale. N ap kontinye pou n di ke tou lè de Richka, tou lè de. Yo chak gen wòl yo. Ni zonyon vyolèt. Wi, zonyon mov la bon, zonyon vyolèt la bon, zonyon blanch lan bon. Wi, zonyon vyolèt la li menm li bon. Yo tou lè, mwen m pa gen pwoblèm avè yo, yo tou lè de santi bon. Bon, ok, men Guerline ba yon lòt remèd pou yo ka fè avèk zonyon. Ou konprann? Jenjanm, kanèl, sitwon. Ou konprann? Enben, ke towo sa k rele Ewen Sanon an vin pi dwat. Enben, ok. Bon, yo ba w rezilta zonyon an la. Wi, youn nan bagay ki genyen Don ke mwen jwenn ke gen 2 moun ki te poze m kesyon sa, m ap tou reponn yo. Gen yon moun ki te di m konsa ke èske se yon dwa mesye yo genyen pou yo, pou lè y ap fè lanmou avèk yon gason, pou lè y ap fè lanmou ansanm avèk yon fi, kòmsi li menm l ap pale de tèt li, li menm lè l ap fè lanmou ansanm avèk yon gason, gason yo toujou gen de bagay yo pa vle fè. Gason yo. Menm si fi an tou ap touche tout kote nan li, gen de kote nèg la pa dakò fi an touche. Men se yon bagay ki nòmal. Epi answit. Gen pati nan kò bòdè ke w vire l ou tounen li ki entouchab. Mwen menm, bon mwen se yon moun m bezwen voye m lopital, peze de boul grenn yo. Ou wè la a, sa ou ban m gwo pwoblèm. M pa nan antre nan. Ok Don. De boul yo pa ladann. Boul blad yo pa ladann. Y ap pete. Blad ou konnen lè w fè boul. Lè n ap jwe. Non, m dakò. M dakò wi. Wi, ou pa konnen lè w ap jwe, lè w ap jwe, lè w ap jwe boul la. Ou te konn jwe boul. Mwen, lè w ap pale de Facebook, lè w ap pale sou Facebook de bay ekip la frè m. E bagay m konnen m ap di w la. Sa vle di m se nèg ki te konn jwe boul wi. Lè m ap fè boul blad. M konnen. Ou pa ka manyen boul la fò, lè w ap fè, ou konprann, lè w ap vire l li ka pete. M konnen. M konnen. Monchè, yonn nan bagay ki genyen se ke mwen vle ke pou yon moun konprann ke mesye yo ansanm avèk medam yo se de moun ki yon ti jan diferan. Ewen Sanon, Ewen Sanon. Ann ale non, ann ale non. Se de moun ki diferan. E yonn nan bagay ki enpòtan se ke Marie Gerty kòman w ye? Mesye yo. Kilè m al kòmante Ewen Sanon an? Nèg yo rèd. Don ann ale. Si w ap swiv Don the Don Show live sou Facebook, pataje live lan epi nou live sou Radio Gwo Mòn FM e chak dimanch e koze lanmou ansanm avèk Marvel Mike epi Don the Don, Don Lolo we live, Rose Katy moun sa w renmen ri m ap ba w plezi ann ale. Aya man. E wi, Don yonn nan bagay ki enpòtan se ke m te reponn li konsa m te di l ke genyen e mesye yo nou yon ti nèg yo yon ti jan plis kòmsi gon seri de bagay nèg yo plis pa tolere ke fi. Ou konprann sa m di w la, nèg yo pa tolere jan de bagay sa yo, kòmsi pou yon fi ap manyen yo tout kote, e sa. E dezyèm bagay ke l te rive e poze m kesyon de li, li te di m ke Mike li pa ka konprann kijan fè li ka pran tout tan l pou l karese yon gason e gason pa janm pran tan pou karese l konsa. E yonn nan bagay ki genyen, Se ke mwen menm mwen te reponn li kesyon sa a avèk yon fraz konsa. Pou m di l ke, tankou jan m te di, fè lanmou s on a. Gen moun ki konn eseye, kòmsi chèche, fè lèkti, fè rechèch sou sa. Men gen moun, se apati de eksperyans yo genyen ki fè Ou konprann sa m di w lan, yo vin eksele nan sa. Men kounye a la, medam yo tou, yo rann mesye yo parese nan fè lanmou. Ou sonje n te pale de sa yon lè, Don? Medam yo, depi y ap pale kòmsi yo plis renmen di medam, mesye yo, men kote ki sansib nan mwen, men kote ki tèl bagay nan mwen. Men lè nèg la vin fè lanmou ansanm avè w, depi l gentan fin manyen ti kote ki sansib yo, li fè ti sa l gen pou, ti kras sa l gen pou l fè a, kategorikman, l ap leve pou l gentan panse ke paske depi, depi, depi. Non, men pandan w di sa, m avè l, Mike, li toujou pi bon olye pou w ap swe. Paske gen de kote, gade, gen de kote pou manyen fi a ki tèlman lwen. Fi a wè w se yon nèg ki pral swe epi li di w, donk, mwen m pa gen pwoblèm avèk sa non. Men sa konn rann tou nèg yo kòmsi si yo konnen fi a e 3 kote l sansib, se 3 kote sa yo yo manyen epi yo fini. Enben alèz, bon, sa w bezwen ankò, bon se 3 kote sa yo ki sansib. Non, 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 non. Gade, se la yo renmen, depi w fin tenp, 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 ou peze toule 3 bouton yo, ou fini, kounye a machin nan start. Bon, m avè l Mike, m avè l Mike, èske gon lòt kote w start yon machin ke lè w fin pase kle a? Gon lòt kote ankò? Non, men kounye a gon grenn bagay ke w pa konnen nan mwen kounye a la mwen menm. Mwen menm ansanm avè w sa k fè nou toujou wè machin, n ap ka wè machin diferan, se paske mwen m pran klas CDL. Anvan m Machin rete machin. Anvan m start truck la, pa fè sa. Anvan m start truck la, ou fè mekanisyen nan tèt la. Pre-trip inspection. Fò m al fè enspeksyon. Fò m al manyen tout ti kote, tout ti sa m konnen k konekte. E dèyè ansanm avèk devan an. Fò m al fè tout kalite check ki genyen nan kawoutchou, nan tout ti bagay sa yo, tout ti kòd m konnen ki ka anpeche machin nan, truck la mal mache, fò m tcheke tout sa yo. Kounye a la, se lè m fin fè tout sa yo, m fin gade si, e menm sa tou, Don, ou konnen trè byen, kèlkeswa machin ou genyen, ou pa ka di m ke chak maten anvan w start machin nan, ou pa gade si l gen dlo, si lwil li, si l gen lwil fren, si l gen lwil motè, si l. Chak maten m gade sa. Fò w gade l. Ou pa ka gade chak maten, monchè, Marvel Mike. Chak maten, men ban m di w yon ti bagay. Si w te pase nan oto lekòl, lè w fin al fè sèvis, gade, si w te pase nan oto ekòl, ou t ap konprann sa. Depi w wè se nèg k ap pale w de oto lekòl, se nèg ki, konprann, Non, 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 Marvel Mike, Marvel Mike, chak mwa m al fè sèvis nan machin mwen, brother. Donk sa vle di, lè m fin fè sèvis chak mwa nan machin mwen, e m konnen se bon bon kota m gen nan men m nan, m pa ka chak maten pou m ap leve kapo yon machin. Enben, ban m di w yon ti bagay kounye a, e sa k fè m di w sa. Si w te pase nan oto ekòl, ou t ap konprann sa. Machin se fanm ansent. Machin se yon bagay ou sipoze gade dlo ladan l, lwil li chak maten anvan w start li. E pa chak maten, e pa vre. Bon, dayè, si se konsa, li pa met fanm nan eta. Pa, li pa fanm. E youn nan bagay ki genyen, lè w fin fè sa, ou pa ka fè sa. Chak maten pou leve, e men machin sa, youn nan bagay ki genyen, ko w vann machin sa, chak maten pou ap leve kapo machin pou ap gade dlo. Lè w fin start machin nan, gon grenn bagay ou bliye fè. Ou bliye ke lè w fin start machin nan, fòk ou kite l fon ti tan ap mache anvan ou manyen. Non, sa, tout gwo chofè konn sa. Anvan w manyen, enben ou manke gwo chofè, ou pa konn kesyon fò w tcheke lwil, fò w tcheke dlo a. Non, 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 m konnen gade, menm avè Mike. M avè Mike, kwè m si w vle. Si w konn machin ou gen nan men w lan, ou pa ka chak maten w leve, w ap leve pou gade dlo. Ban m di w yon ti bagay. Dlo machin, dlo machin se bagay ki pran tan wi. Tande, ban m di w yon ti bagay, men yonn nan bagay ke w pa konprann. Nan oto ekòl, yo di w li, Loulou Kas kòman nèg ye menm, m salye w tou frè pa m. Tankou jan Rochon di l la, Bogota sèlman, ou pa ka chak maten w li, bon, gade, gade, gade sa, wè sa Ewing di w? Lwil machin se chak maten ou tcheke sa. Pa gen manti ladan l. Si motè w pa bon, si motè w kraze. Non Don. Nèg k ap. Depi w al nan oto ekòl pwofesyonèlman palan. Marvel Mike, m pa ka gon machin nèf nan men m pou chak maten m anba li. Poukisa mache li? M pa ka gon machin nèf nan men m chak maten pou m anba l, m ap gade si lwil p ap tonbe. Se pa si, non, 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 Don. Se pa si lwil p ap tonbe, se pa sa, monchè. Enben, fò w konn ki lè w te, m pa, ok, ban m di w ti pawòl Marvel Mike. Si m konnen m met lwil nan machin nan tèl lè, m pa ka chak maten pou m anba l, m ap bay tèt mwen yon dat, m ap di bon chak mwa, ou di mwen chak de twa semèn, pou m tcheke lwil la, men m pa ka konnen m fin met lwil nan machin mwen epi m met lwil la jodi a la, epi demen maten ou vle m leve m tcheke lwil la ankò. Ou, sa son bourèt. Don, sa pa machin, se yon bourèt. Don, tcheke nenpòt mekanisyen pwofesyonèl. Non, sa pa, sa pa ladan. Oubyen tcheke nenpòt nèg ki fè oto lekòl, y ap repete w sa. E sesi sa m ap di w lan, e gon grenn bagay pou konprann. Jan w wè di w la, sof si l ap koule lwil. Ou pa ka gon machin, m avè l Mike, ou pa ka gon machin chak maten pou w ap ret anba l. Ke w vann machin nan. Se pa anba l non men, se sa m ap di w, ou pa konprann sa m di an pito poze kesyon. Non men, men tcheke lwil. W ap leve kapo a pou gade ki wotè lwil la ye ladan l paske. Egzak, ah, chak maten pou w fè sa? Chak maten. Ah, ebyen se yon bourèt ou gen. Bon. Ou ka konprann li konsa men se chak maten. Machin menm. Sa se prensip oto ekòl. Sa se prensip pwofesyonèl depi w gen machin chak maten ou kontwole gauge machin nan. Depi wè sa ou te nan oto ekòl Ayiti. Pase mwen di Paul. M ap tou di w sa jodi a. M leve nan machin. Papa m se chofè machin. Tout pa gen nèg ki ka konnen m, k ap gade m pou m di yo m se pitit peyizan monami. Nèg ki t ap kondwi ti yòl. Gwo mòn nan epòk te gen yòl pou yo pa konnen m. Marvel Mike, mwen chak maten ou pa ka ap leve ou ap gade lwil nan machin. Si sa rive konnen ou mèt vann machin sa. Se yon machin ke ou pa ka di m chak maten ou leve pou ap gade lwil nan machin. Kòmsi depi ou leve fò leve kapo machin nan. Ki machin machin sa ye? Monchè, li yon ti jan, bon, m ka konprann ou, men se jis nan yon fason pou m fè w konprann ke, nan yon sans oubyen nan yon lòt, gen yon fason pou fè sa. E yonn nan bagay ki genyen tou, se ke m vle w konprann ke, tankou jan w sot di a, tout gwo chofè konn sa, depi w ap, depi w ap, depi w fin stat yon machin, fò w kite l fè yon ti mache anvan, pou anvan w derape l, anvan w deplase machin nan. Ok? Sa vle di ke fòk ou leve pou ou fin tcheke tout sa k gen pou tcheke nan machin nan, ou stat machin nan, epi e Sherley Beaubrun antan kon fi, i repete w pawòl yo te di l nan oto ekòl. Ou gen dwa t ap kondwi epi yè ou pase sou yon wòch oswa yon bagay, oswa yon bagay pike l epi lwil la oswa dlo a koule se prekosyon sa ye. E sa. M p ap moute mòn Pilbowo avèk machin nan. M pa gen mòn Pilbowo m ap moute, mwen mwen di pawòl, tande. Marvel Mike, nou nan gwo peyi. Enben, Don, machin ou poko janm pran pàn kawotchou avè w, Don? Sa a s on lòt bagay. Enben, non pa di m sa. Sa a s on lòt bagay. Men si w pa nan wout ki, ou pa nan wout tè. Non, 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 m ap pale w. Men ban nou di pawòl, pàn kawotchou ansanm avèk anba machin nan, se de bagay diferan, Marvel Mike. Non, lwil nan pa anba machin nan, Don, se sa w pa ka konprann. Non, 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 men sa k pase, ou pa tande sa l di w la? Enben, se sa k fè di w sa, enben, li kòmantè, li kòmantè Shirley a, sa l di. Paske l konprann ke gen de chòk machin nan ka pran, fò gade lwil la pou wè si lwil la p ap koule. Si lwil la pa pran fwa pou l ap koule. Donk se sa l di w. Men kounye a la m avè l Mike, m ka konprann se yon nèg Ayiti epi w ap monte mòn Pilbo maten midi swa, mòn lakrèt bagay sa yo, gwo vye mòn yo. Men ou nan peyi isit la, isit la la, nou pa janm jwenn mòn sou yon machin. Nou pa janm jwenn mòn vre nan, se yon wout pla, se yon asfalt tout kote w pase. Ou pa ka di m chak maten, e, brother, sot la. Ou pa ka di m chak maten pou m leve, pou m ap leve yon kapo machin. Se yon esklav m avè l, Mike. Si se konsa ou gen yon machin, enben ke w achte yon kabwa w fini, paske kabwa li menm, fò w gade l chak maten. Men, li pa vrèman. Bon, e pa gen pwoblèm, e m p ap kontinye sou sa, men sòf ke sa m di a, se yon bagay ke m konnen. Enben, ann ale. M ap kontinye pou m di w ke Don, enben, depi w rive nan faz sa a, se yon faz kote ke ou menm ansanm avèk, oubyen m te ka di, moun. Li kòmantè sante pa n nan. Jan w renmen, ou renmen lè sante pa n kòmante. Li kòmantè sante pa n nan. Wi, m dakò avèk sante pa n, wi. Ou tande sa l di? Enben oke. Lontan li te konsa vre, wi. Men kounye a, tablo bòd la montre w tout bagay dabò ou pase switch lan. Enben oke. Teknoloji. Jiska men, oke, ou fini. Kounye a la, bon. Ann retounen nan sijè an, paske w p ap dakò ansanm avèk mwen. Egzakteman, egzakteman. Men, m te vle w li kòmantè sa, sante pa n one love. Twòk la gen teknoloji l, twòk la gen teknoloji l, bòd la montre w tout bagay tou. Men malgre sa yo mande fò fè pit shop inspection. Ou pa, m konnen w p ap dakò avè m. Antouka, ann kontinye. E. Li enpòtan pou kòmsi ou manyen tout kote, menm jan fi a ap manyen tout kote nan ou, li enpòtan pou manyen tout kote nan fi a tou. Sa pa gen a sòti de la. Èske w konnen ki kote moun nan manyen w li nève w? Monchè, ou li kòmantè Lucas la, e yonn nan bagay ki genyen se ke gen kote moun nan manyen li nève w, sa pral depann, se sa m sot repete w. Pa bliye dimanch anwo a nou te di sa. Donk, gen kote nan kò yon moun se bo pou bo l, se pa manyen pou manyen l, se pa tout moun ki konn sa. Gen kote nan kò yon moun, se lang ou pou pase, se pa tout moun ki konn sa. Enben, gen kote efektivman si w manyen moun nan ka nève paske sa w dwe fè la a, se pa l ou fè. Kategorikman, li vin, sa w ap fè an, li vin rive nan moman moun nan ye a, ki tip de kò moun nan gen, ki jan kò moun nan sansib. Ok? Sa vle di ke gen kote, kote k twò sansib, men ki jan w trete sa. Kote ki sansib, men ki jan ou trete sa. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi gen kote se touche pou touche, gen kote se avèk pwent dwèt ou, gen kote se avèk bouch ou, se bo pou bo, gen kote se lang ou pou pase, gen kote tou, kòmsi se rub ou rub sa. Gade, yeah, exactly. Men gon bagay ou konprann sa m di w lan? Yeah, yeah. Men gon bagay ou sot di talè a la. Ou di sa vle di, ou di konsa fi yo vin fè mesye yo parese nan sans ke yo. Nan sans m ap di w sa a, men ki sans li ye? Se dans le sens que, kòmsi demwazèl lan t ap pale, te poze m kesyon, m te oblije reponn li pou m te di l sa. Kòmsi le fait que fi an li menm, li vin leve, kòmsi pou l wè ke, e li di, a mwen m renmen lè moun fè m tèl bagay, depi w fè m tèl bagay, li eksite m anpil. Gon diferans ant eksite, pati sa ka eksite yon moun, men se pa li menm k ap fè moun nan satisfè vre. M pa konn si w konprann. E mesye yo tou vin pran sa kòm yon abitid. Moun nan depi l di, ann pran egzanp, moun nan di a depi m manyen bò kou m, ou eksite m anpil. Nèg la depi l fin manyen bò kou l, kategorikman, li kòmanse manyen bò kou a epi fi a vin mouye. E mouye a se yon fenomèn ki fè, se yon mesaj li bay fi a bay gason an. Yon nèg ki gason ap konprann ke lè yon fi mouye, se yon mesaj li bay fi a pou fi a konprann ke, hey, di moun ki ap fè aksyon sa a ke l ap fè yon bon travay, li rive sou mwen. Men èske w konnen fanm ayisyèn, mwen m pa konn pou lòt nasyon si fanm ayisyèn mouye. Men èske w konnen depi fi a mouye, li pare kounye a? Non, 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 tande. Kounye a, Depi fi a vin mouye frè pa m, lè w gade w wè li di w stop. Epi se Tande, ban m di w. Brase bèl legim, li vwè l brase bèl legim. Yon fanm, se konsa wi, fanm ayisyèn yo ye. Ok, ban m di w yon ti bagay. Kounye a la, yonn nan bagay ki genyen. Marvel Mike, e plis fokis sou sa w ap di a, paske kòmantè ou ka fè w pèdi fil panse w brother. E kòmantè ou Non, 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 se pa fil panse m non. Ocean ki di yon bagay ke m remake, ki bon. Gen de zèn ayewojèn ki trè sansib ak touch. Li di l dakò sou sa ansanm avèk mwen, se serye. Paske se apati de ki tip de kò moun nan genyen ki pou konnen nan tèl pati, men kisa pou fè, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Kounye a, Bendy Dorleon, gen dwa entènèt ou pa bon, men se pa pawòl yo ki kole non, paske entènèt mwen bon, e Don, si entènèt mwen pa t bon, Don t ap fè m konn sa. Egzakteman. E kounye a la, lè medam yo rive nan nivo Don, yo mouye, yo gentan vle pou prè, ou gentan panse yo prè a, se pa vre. Paske moun nan, m sot di w mouye a men sa l vle di. Fòk ou ka kontinye pou mete moun nan nan nivo pou l pran plezi li menm. Paske lè pou, lè, gen de lè moun nan konn rive, se li menm ki mande pou fè penetrasyon e malgre sa ou menm si w se yon moun ki gason ki konn sa w ap fè a, malgre sa ou pa ta sipoze gentan fè l non paske gen bagay ou ka fè toujou ki pou ba moun nan plis feeling. Ou konprann? Sa vle di ke li gen yon nivo kòmsi pou manyen. Li gen yon nivo pou konnen kilè pou ale, kilè pou rete nan pati sa a. Kilè pou travèse pati sa a. Pandan w ap manyen tout kò moun nan, gen yon grenn bagay pou konprann tou. Gen kote ou ka mize, gen kote ou pa ka mize. Sa ka, gen anpil moun ki toujou pran pòz depi moun nan sansib la, m ap ret la. Non! Sa ka rive moun nan li sansib la, se touche ou pa ka touche l la. Nenpòt kote ki sansib la, ou manyen l twòp, li vin fè moun nan mal. Egzakteman. Men gen kote tou ki sansib, se dous li fè moun nan dous, li eksite sa moun e aksyon an. Men èske w ap konprann tou gen de kote de moun gen de kote w ap touche fi a bòdè. Epi moun nan vin, moun fi a vin mouye twòp, li vin pa ka, li vin pa ka kenbe ankò, se penetrasyon li bezwen. Non, kounye a la gon grenn bagay pou genyen. Gen sa ki rele kontwole. Kòmsi fòk ou gen kapasite pou kontwole moun w ap ansanm avèk li a menm. Fòk se ou menm k ap lead. Se yon gwo bagay wi frè pa m. Lè w leve pou w ansanm avèk yon moun, w ap fè lanmou ansanm avèk moun nan epi se pa ou menm k ap lead. Moun nan se ou menm ki pou mennen l. Si se ou k konn sa w ap fè a, se ou k pou mennen l. Li pa ka mennen w. Paske, ban m pral di w yon ti bagay. Lè w tande moun nan di w, lè w tande l bap li kenbe w l di w gentan mete l oubyen li santi l anvi pran l lan. Se nivo eksitasyon an ki tèlman wo konsa wi frè pa m. Ou konprann sa m ap di w lan? Sètadi ke tou sa yo se de bagay a siveye, se de bagay pou kòmsi se kòmsi se de bagay pou yon moun pote anpil atansyon avèk yo. Pa egzanp, pa egzanp, m ta pral di w yon ti bagay la ki trè klè. M vle ou konprann ke, mwen m pral pran yon egzanp ki trè klè, mwen m toujou di yon moun sa. Nenpòt moun ki ansanm avèk Marvel Mike, yo konn sa. Yo konnen Marvel Mike se moun, toutotan madan Kolo pa pat, pa pat mouye kòmsi tankou se larivyè, gran twa rivyè k desann, m poko pral la. Ou poko pral la? Menm. Menm, menm, menm m poko pral la. Paske, ou wè lè m rive la, fòk lè m rive la, fò m jwenn ou kòmsi se yon moun ki elas. Kòmsi fò pi fò dlo kòmsi ki nan kò w, se kòmsi se tòde yo tòde w. Ou mèt ale. Ou konprann sa? Sa vle di ke se tòde yo tòde, se tòde yo tòde w, epi yo retire dlo a nan ou. Sa vle di, depi, Mèsi Ocean. Depi w pa ka rive, mèsi Guerline. Depi m pa ka rive la, monchè m poko pral la. Paske ti sa ki genyen an, se sa k fè m dènyèman m te di sa. M pral pale de sa nan yon sans jeneral, nan yon kad jeneral, pou tout moun konn sa. Tout fi, depi yo ap fè lanmou, depi sa y ap fè a, yo pran plezi ladan l, l ap mouye. Men kounye a la Don, nou vle w konprann yon grenn bagay. Egzakteman. Wè, depi, Gen de tip de mouye kounye a Don. Don, èske w ap tande m? Ou mèt ale, se e kamera pa m nan ki pèdi, m ap fè yon jan pou mete l back. Ok. Gen de tip de mouye kounye a, gen de tip de sekresyon. E sekresyon an, se yon bagay kòmsi se yon fenomèn natirèl lakay fi an. Ou konprann? E kòmsi gen de tip an jeneral. Gen yon sekresyon ki sèvi pou netwaye vajen fi an. Gen yon sekresyon, kòmsi m te ka di, lè moun nan netwaye, lè sekresyon sa netwaye vajen fi a, sekresyon sa pèmèt kòmsi li evakye tout selil ki mouri yo ak lòt mikwòb ke vajen an pa bezwen. E yonn nan bagay ki gen, e nou, m ta vle raple ke vajen an netwaye tèt li pou kont li. Apati de sekresyon sa. Men gon lòt sekresyon kounye a, ki fèt pandan fi a ap fè lanmou. Sekresyon sa fèt pou librifye vajen an. Ok. Enben, m ap kontinye pou m di ke depi moun nan e Guerline w ap pale wi. E Don, MJ di kon, e Ocean di l ta renmen rele nan show a. Men, e Benly, Benly Dorleon di misye ke, Benly Dorleon di misye ke si pou l rele nan show a, rele Izo si l vle rele. Non men tande, men konprann ba, nou pa ka fè l konsa kòmsi pou di, pou n di se pandan yon moun gen yon ide e pou moun nan rele nan show a, sof ke nou gen dwa anonse tèl lè n ap mete telefòn nan Non men m te di sa wi nan dènye epizòd la, m kwè ki se ap dimanch si Dye ve, n ap pran apèl wi. Ok, ann, yeah, nou lage mesaj lan la pou tout moun ki anba live lan la e k ap swiv tou sou Radyo Gwo-Mòn FM e ke lòt dimanch k ap vin la, nou pral louvri liy telefòn nan, se menm sijè sa a, nou pral, n ap tou fini. Alò, lè n di n ap fini lan, nou pral fon, nou pral eseye, nou p ap fini l nèt nan chwa paske, ey, emisyon rele Koze Lanmou. Koze Lanmou ap toujou gen sa. L ap toujou gen sa, men dimanch k ap vin la, nou p ap etènize sou li konsa. Nou p ap, egzakteman, nou p ap etènize sou li konsa, jan nou etènize sou li la. E donk, dimanch k ap vini la, n ap pran apèl, n ap pale de sa, epi lòt dimanch pou n, alò, dimanch k ap vini apre sa, pou n kontinye, kwa. Ann ale. Ya. Ebyen, fò m di, Don, sekresyon, kòmsi m di ki rele sekresyon, lòt sekresyon an, se pandan fi an fè sèks, e sekresyon sa a, li rann posib gras ak sa yo rele glann Bartholin, ki sitiye li egzakteman nan de lèv, sa nou rele lèv yo. Se de lèv yo, men moun yo konnen sa byen, se de ti fèy ki yonn sou bò dwat, yonn sou bò goch ki nan antre vajen fi a. Antre vajen fi a. Pwodui li bay la rele siprin. Papiyon an, papiyon an. De pat papiyon an. E pwodui nou bay la, pwodui li bay la rele siprin. Ok? Se òmòn yo ki pèmèt li deklannche pandan faz eksitasyon lè l ap fè lanmou an. Li prepare kanal vajinal la pou penetrasyon an ka fèt pi fasil e epi kòmsi mouvman ale vini an nan sèks la pou l ka fèt pi fasil. Sekresyon sa konpoze de dlo ak lòt ti fluid natirèl ki transparan. Li gen prèske menm aparans ak likid e kòmsi gen yon likid gason an konn bay, yon likid preseminal gason an konn bay, sa nou rele kòmsi, tankou menm jan yo di gason an konn swente a tou a. E kòmsi se yon pwodui sekresyon, li gen yon odè karakteristik apati de chak fi. Kòmsi chak fi pou li menm, yon fi gen dwa wè pa l la gen odè sa, yon lòt gen dwa wè se tèl odè pa l la gen. Men sa pa vle di ke swa w malad pou yon bagay kèlkonk. Egzakteman. Ou konprann? Paske l ap melanje ak lòt ti sekresyon ki fèt andedan vajen an. Ou konprann? Sa vle di li ka gen yon sant diferan. Paske chak fi, yo gen vajen yo gen yon sant diferan. Wi, alò, sa. Men gen fi ki sekrete anpil. E yo konn tèlman sekrete, gen sa ki konn rann yo, yo vin santi yo jennen, yo vin santi yo timid. Men, genyen, m vle pou moun konprann, dèfwa, dèfwa, lè moun nan sekrete anpil anpil, li konn yon derègleman òmonal ki lakoz ke, kòmsi, m te ka di, konn gen de pwoblèm nan tiwoyid yo, nan tiwoyid lan, ou konprann sa m di w lan, se sa ki konn fè sa. Oubyen gen fi ki gen yon kantite estwojèn avèk pwolaktin ki wo. Ou konprann sa m di w lan? Lè konsa, vajen fi a mouye anpil. Sa konn rann li jennen e sa redui nan sansasyon pafwa paske fwotman an manke fèt. Gen fi ki konn menm tande bri ke kòmsi lè moun nan ap fè mouvman ale vini an, lè l mouye twòp. Men, gen fi tou ki soufri envès la. Ki se kòmsi gen moun ki soufri e kòmsi gen moun ki gen pwoblèm, li pa mouye anpil. Sa ki bay pwoblèm li, e kòmsi sa ki ba l on ti pwoblèm, pa egzanp, lè l ap pral fè sèks, li konn rann rapò seksyèl lan brile. Fwotman fè l mal, sansasyon an redui. Nan ka sa a, li ka yon blokaj sichik nan sèvo moun nan. Si premyèman moun nan avèk moun li pral fè sèks la se pou moun li renmen oubyen avèk moun li pral fè lanmou an se pou moun li renmen. Dezyèmman, si moun l ap fè sa ansanm avèk li a se pou moun ki konn fè sa l ap fè a. Oubyen twazyèmman, si nan moman li pral fè l la se yon moun kòmsi ki timid, premye fwa l pral fè sa, kòmsi se pou yon moun ki kòmsi konprann ke li pral fè yon bagay, li sipoze alèz ansanm avèk moun l ap fè l lan. Ou konprann? Li vin yon ti jan timid. Kòmsi li ka yon pwoblèm nan tiwoyid yo tou. Ak diminisyon òmòn yo nan ka sa. Nan tou de ka yo, kòmsi lè yon moun mouye anpil, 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 li vide dlo. Se sa k fè m sot di, pafwa, sa ka rive se yon pwoblèm li genyen. Konsa tou, li gen dwa pa yon pwoblèm, men se pa yon pwoblèm kòmsi moun yo konn, li gen dwa yon pwoblèm ki nan òmòn nan. Ou konprann sa m di w lan? Ok. E moun ki kòmsi mouye twòp la, sa ka rive, e kòmsi li vini avèk ti sèvyèt de tanzantan pou l ap siye, kòmsi pandan l ap fè, pandan l ap fè ak lan. Gade, ban m fè yon brèf ti, ban m fè yon brèf ti parantèz sou sa. Mwens mouye avèk sa k plis mouye a, sa k pi bon? Monchè mwen m pa ka ba w manti mwen m renmen lè larivyè ba desann nan. Ah mwen menm, ou moun gwo mòn ou ye, ou konn lè dlo larivyè, ou wè lè gran rivyè desann, fò l konsa. M renmen sa, m renmen lè m anvayi. Sa bon nèt wi bwòdè. Nèt. Men gen moun tou ki pa renmen li e sa li gon rezon. Eh moun sa merite yon doktè. Bon kòman ou fè pa renmen sa, moun sa merite yon doktè, yon doktè serye, m pa konprann kòman yon moun fè pa renmen sa. Non men gon bagay. Si w ap fè lanmou ou pa ka pa renmen sa. Tande m, tande m Don. Pou w dakò, pou w dakò pou larivyè ba desann, premyèman, fòk ou konn sa ou pral fè an, ekskize m, fòk ou konn sa w pral fè an, fòk ou konn sa w ap fè an, kòmsi fò w konnen sa w pral fè an. Dezyèmman, fòk ou gen materyèl tou. Lè w di materyèl la, men si nèg la pa gen materyèl, li pa konn sa l pral fè an, l ap toujou bezwen l, pa bezwen kòmsi l ap toujou pa renmen l konsa. Lè w pale, lè w di materyèl, fò w di egzakteman, fò w on ti jan pi presi toujou. Paske lè w di materyèl la. Don ou konprann sa m di a. E moun yo, yo gran timoun yo konprann. E sa papa. Kòmsi gen moun ki gen plis materyèl kon lòt. Men èske w konnen se pa sa k ka fè fi a, èske w konnen se pa sa k ka fè larivyè desann? Tande, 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 tande. E tande m wi, mwen repete sa. Mwen di w, se sa k fè m pa t di, m pa t mete materyèl la anvan. M di w majorite moun ki gen pwoblèm sa, se de moun ki konn gen pwoblèm, premyèman, yo pa konn sa yo pral fè a. Kòmsi ou menm, ou menm ou konn sa w pral fè a. Ou konnen ki jan pou w fè l. Ou konnen ki lè pou w fè l. Ou konnen sa w pral fè a, ou konn kiyès ou pral fè l la. Lè sa a, menm si larivyè desann, e ou gen materyèl pou sa tou, kòmsi li pa yon pwoblèm. Men tankou, lè moun nan li menm li pa gen anyen menm, e answit li pa konn sa l pral fè a ditou, li ap toujou bezwen pou moun nan pa mouye anpil, pou ki rezon? Paske moun nan se yon moun ki li pral bezwen ki pou gen doulè, kòmsi se lè moun nan ap di, li fè m mal, oh, kòmsi moun nan ap fè des cris douloureux, se lè sa li menm li pran feeling kòmsi pou li menm se lè sa l ap regle yon bagay. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Ok. E Marvel Mike, anpil pawòl pale la. Men gon grenn bagay ki sèten nan sa n ap di la. E m vle moun yo konprann ke se pa gwo manch long ki pral fè larivyè a desann. Non, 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 non. Donk, il y a une façon de faire. M repete l, m repete l la deja. M di w konsa ke se pa sa, m pa t met sa ladann. Non, men tande, m pa di w mete ladann. Mwen menm m tou voye mesaj sa bay moun yo anba live la. M pa di se sa w di. Mwen menm se mwen ki Oh, ok, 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 ok. Se yon mesaj ou vle fè pase. Se yon mesaj m vle fè pase pou m di moun yo ke gen nèg ki konprann se nan, ou konprann, se manch long lan. Bon, manch long lan ka enpòtan. Men nan fè lanmou, e pa manch long lan ki enpòtan, se jan w fè l la. Paske bagay yo gen fason yo fè yo. Kategorikman. Ou konprann? Sa vle di m konprann ke e anpil moun, gason kòm fi, jodi a la y ap konprann kisa ki fenomèn ki mouye an, ki fenomèn kòmsi ki e. Fon avanse, fon avanse m avè l Mike, paske m manke gon bò viz, moun yo pa wè, moun yo pa fin wè tout. Sa w di? Yeah, now you okay. Yeah. Yeah, sa vle di ke se kòmsi m swete pou moun yo konnen ki fenomèn ki vin, ki koz ke moun nan mouye an, li mouye on ti jan mwens, li mouye on ti jan plis, lè l mouye tou kòmsi larivyè desann nan, m vle moun yo konprann fenomèn sa kounya, e se pa on kesyon de gwo materyèl ki pèmèt moun nan fè sa a, se yon kesyon de, e, ki jan m te ka di sa? Se yon byenfè. Egzakteman. Don't check, don't check. Alright, so, m pral, donk, pou tout moun, pou tout moun k ap, pou tout moun, pou tout moun, pou tout moun k ap, kòmsi ki konprann ke se yon, ke kòmsi m ta ka di w se yon, kòmsi ou oblije gen gwo materyèl pou fè sesi, pou fè sela. Nan fè lanmou pa gen tout radòt sa yo. Se vre ke nou pa ka inyore sa, li gon, gwo materyèl la gon, gade, li gon wòl ke l jwe. Men nan fè lanmou, se yon kesyon de byenfè. E se sa mwen menm avèk Marvel Mike ap pale la, e m swete nou konprann sa. E donk, se sa n ap di. Marvel Mike. Ya. Monchè, yonn nan bagay ki genyen, se ke m vle kòmsi pou yon moun chita sou sa, fò yon moun klè sou li. Anpil, anpil moun, Bondye bay chak moun tip de materyèl pa yo. Men chak moun li ba yo l pou yon rezon. Men se pa materyèl la tou ki moun nan. Se pa materyèl la ki fè kòmsi, ki fè w byen fè sa w ap fè a. Se pa sa. Se konn fè a. Gon moun m ap salye la ki se Mèt Maxime. Mèt Maxime, misye te fè matematik pou mwen an reto. Misye gon mòd li di w, analiz konbinatwa, li rele konnen ki fè. Enben, m ap prete mo sa a nan men misye pou m di. Alò, gade, m toujou, wi, ale, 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 ale. M ap prete mo sa a nan men misye pou m di ke, nan sans sa a, se konnen ki fè. Se pa yon kesyon de ni gwo materyèl ni ti materyèl. Non, konnen ki fè. Gwo materyèl la ka itil ou nan yon moman. Nan yon moman. Ke n ap gen pou nou bay dimanch. Ti materyèl la tou ka itil ou nan yon moman ke n ap gen pou nou bay dimanch nan dènyè epizòd la. E m swete ke gon sipriz m p ap bay li, gon sipriz k ap genyen nan dènyè epizòd la, m p ap di kisa l ye. Men Don konn sa l ye deja. Ay, ok. Gon sipriz. E pou moun k anba la, ok, jan w wè nou di l lan la, ap gon lòt epizòd nan koze lanmou, sou menm bagay, sou menm koze sèks lan, men sa pa vle di nou p ap, sa pa vle di nou pral sispann pale de sèks. Non, nou p ap just etènize nou sou li ankò, jan m avè Max di l la. Men m panse dimanch k ap vin la, e la, tout moun k anba live yo la, m swete nou, nou gen sa nan may nou, donk dimanch n ap gen aksè a rele, di sa n vle, poze kesyon nou vle. E si yon moun te di yon bagay anba live la, ou ka poze moun nan kesyon an. Si yon moun te di yon bagay anba live la, ou vle poze l kesyon an an ond, e nan mikwo a, n ap ba w aksè pou fè sa. So, dimanch, n ap gen sipriz pou moun yo, jan Marvel Mike di l lan. Marvel Mike, tande non, m toujou, Nadège, se sa, Nadège? Sètadi dam, e Nadège, wè, Nadège. E pa konsa l rele? Kiyès? Nadège. Gerline. Gerline. Gerline di larivyè desann nan ti, alò, larivyè desann nan ti bèf, dwèt, e nan penetrasyon, se pa, blablabla. Nou wè kòmantè yo. So, e. Ebyen, ok, la, se sa, se, m swete, Gerline byen konprann. Kote dimanch pase, m te di ke gon bagay ke anpil moun pa konnen. Fè lanmou an, se pa lè w manman w pral sou kabann nan ansanm avèk moun nan l kòmanse. Pou moun ki Li kòmanse, hein? Pou moun ki pa t gade show dimanch lan, donk yo mèt al sou YouTube, tape Don the Don Show, epi y ap jwenn show nou te fè dimanch lan. Paske pa bliye la, se suit show dimanch pase a n ap kontinye la. Ann ale, Marvel Mike. Wi, e m te di ke fè lanmou an pa yon bagay ki fèt egzakteman e pandan ki kòmsi ki rive pou bay moun nan satisfaksyon, pou bay moun nan feeling nan, nan moman kote ke ou sou kabann nan. Li kòmanse depi nan pawòl w ap di moun nan, nan jan w ap gade moun nan, san aksyon an poko menm poze. Poko gen kras manyen, touche ki fèt anyen, men nan jan w ap gade moun nan, nan jan w ap pale avè l, pawòl w ap di l yo, jan w trete l depi nan moman an, ou konprann sa m di w lan, moun ki devan l lan, jan w fè l santi l la, tout sa yo antre ladan l. Tout sa yo antre ladan l. Sa vle di ke sa ka rive w vin tchoukoup tchoukoup, ou vin tchoukoup tchoukoup, monchè, ou fè sa w gen pou fè a w ale. Men frè pa m, moun ki konnen an, mwen envite chak grenn moun la a, al gade yon movie, m pa konnen si tout, m pa kwè l genyen sou Netflix non. Sou Netflix son sèl ki genyen. Men pou moun ki genyen sa ki rele Movie Box, pou moun ki genyen Apple TV tou. Dezole pou moun ki pa gen iPhone yo. E pou moun ki gen Apple TV, e m kwè li sou Google TV tou pou moun ki gen Google TV, pou moun ki gen Android yo. M swete nou al gade yon movie ki rele Fifty Shades. Li gen 3 ladan l. Gen Fifty Shades of Grey, gen Fifty Shades Dark, gon lòt ankò. Se 3 yo ye. E monchè, gen koze. Gen koze. Gen koze. Gen anpil bagay ke moun ap aprann ladan l, gen anpil anpil bagay, e se yonn nan bagay ke nou menm, Farah Achille kòman w ye? M salye w, e se yonn nan bagay ke nou menm nou pa genyen nan kilti nou. Nou pa genyen kòmsi, don nou te, ou sonje m te repete sa deja, nou pa genyen sa ki rele varyasyon de koulè lan. Non, nou pa gen sa. Ou konprann sa m di w lan? Nou pa gen sa ki rele, kòmsi nou pa renmen fè sa, kòmsi nou renmen, si nou, se sa k fè ou wè tout Ayisyen yo toujou di w manje prefere yo se diri sòs pwa legim. Men li bon vre wi. Li bon anpil. Men gen bon lòt ti manje pase sa monchè. Yo, mwen m toujou di yon moun sa, si m rive yon kote se diri sòs pwa legim ou ban mwen, antanke Ayisyen, kòmsi w fè m santi li pa ka manje prefere w, sa ka rive l se pla nasyonal. Yow! Patizan, may moulen blanch avè sòs aransò, avè zaboka, pa gen pou li menm non. Ah monchè Mafèl Mike, ou pa ka lage l konsa a. Yow, se pa blag m ap fè. Ah, blag w ap fè? Ah, blag w ap fè? Ou pa ka di moun nan la pou yon moun. Alò, men, ou tande sa w di? Kòmsi moun nan pa gen dwa di diri sòs pwa. Non, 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 tande, tande sa m di a. M pa di w li pa, m pa di w se pa manje prefere Ayisyen non. M di w li ka, li se pla nasyonal nou. Gade, may moulen avèk sòs, may moulen avèk sòs aransèl avèk zaboka jan w di l la, se bagay dèfwa pou nèg pran. Men w pa ka pran l kòm yon medikaman. Diri sòs pwa. Non, m pa di w pran l kòm yon medikaman. Diri sòs pwa, ou ka pran l kòm yon medikaman maten, midi, swa. Gwo bagay m ap di w la wi. MJ, se egzakteman sa. Mwen menm avèk Don, Don te repete sa yon lè. Grenn bagay ki genyen, se li m sot repete la wi. Yo pa renmen varye anyen, MJ. Ocean wi, bon, misye li menm, ou konnen mwen m te, se kondisip mwen. Misye rele Ocean, e, men mwen menm, nou gon non MJ depi lontan. E MJ a sa se non pa m, misye konnen se avè l m ap pale. M ap pale avèk Ocean. MJ gon grenn bagay m swete w konprann. E anpil koup ayisyèn, se sa m te repete yon lè. Pa egzanp, gon bagay ke n ap gen pou n pale de li dimanch si Dye ve Don. E si gen si pou nou fè imaj pase, n ap fè imaj yo pase. Sa pa yon pwoblèm ditou. Nou ka fè ti sa. Pa egzanp, gen moun ki pa janm aksepte ke nan relasyon yo, e nan relasyon gen moun ki ale pli lwen ke sa. Ok? Gen kòmsi gen moun, yo, gon bagay ki nan relasyon ke anpil moun konn fè, pa egzanp, ki rele dominan e soumiz, oubyen dominant e soumi. Se bèl bagay. E bèl bagay. Donk, m chaje materyèl mwen la, wi. E bèl bagay. Jan w ap gade la, ou ta pral montre yon bagay, montre li mwen sa w ap montre a non. Donk, ou pral fè m al nan materyèl mwen wi la. Enben, pran materyèl pou mwen, fò le pèp wè. Ah, fò n wè, fò n wè, ou pa ka pale la, w ap voye monte la, tankou yon pwofesè ki pa gen dokiman. Non, donk, sa w wè m ap di yo la, se de bagay m gen materyèl wi menn. M p ap montre tout, m ap montre kèk grenn. Hein? Non, mwen m ap montre kèk grenn. Enben, montre kèk grenn, montre nou. Montre moun yo. Don, èske w konn sa a? Ah, sa li menm, m te ka, bon, sa li menm. Don, on nèg pa ka pa gen sa. Oh! Gad koze, mesye, oh. Don Lolo, m ap fin montre tout bagay yo. On nèg pa ka ap viv. On nèg pa ka ap viv. Kòmsi pou pa gen sa. Nou, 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 nou wè koze m avè l Mike la. Pou pa gen sa. Oh! Don Lolo, on nèg pa ka ap viv pou pa gen sa. Rete, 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 rete. On nèg pa, e non m pa, sa yo m pa montre, m pa montre w rès yo. Montre, montre moun yon dènye grenn, yon dènye grenn. Don, dènye grenn nan m p ap ka montre l. Ah, ou mèt ale papa, e pa mwen w ap montre l. Non, depi w m di w m p ap ka montre l la, m p ap kapab. Eben, m avè l, ou pa nenpòt ki la, fò ou veye w. Pa yon mòso mouton, mòso mouton matinèt la. M avè l blag. Ou konprann? Aya man. MJ, ou tande sa MJ di nasty. Pa rele misye MJ, rele misye Ocean pou mwen, tanpri, silvouplè. Ocean? Ay di m avè l, Mike, ou pa nenpòt nan mòd. Men matinèt la, gen de bagay, bagay sa yo fò m, dimanch fò m poze w kesyon sou yo, kounye a l gentan twò ta. M ap vin avè yo, y ap la. Eben, dimanch, eben. Dezole pou moun ki sou radyo yo, men yo p ap ka wè sa Marvel Mike montre nou la, men se de Marvel Mike se yon nèg ki prè pou l al nan lagè. Marvel Mike fò l fini show a bonè. Kategorikman MJ, monchè, sa w di a, e fè lanmou, sèks, e se eksplore kò moun, se plezi, e gen moun, gen moun, gen moun. Gade, e wè sa nou di matinèt la pa ladan. Don, si se pou materyèl, m chaje materyèl. Ou chaje materyèl. Eben, èske, gade, èske ou pwomèt fanatik Don Dedon Show yo koze lanmou yo w ap moutre yo tout? E fò moutre yo. Se pa tout, se pa tout m ap ka moutre. Gen bagay m p ap ka moutre. Alò, alò, apa de sa w sot moutre la, ou pwomèt ke dimanch w ap moutre kèk. E fò m di. Gen lòt bagay toujou, monchè. Gen lòt bagay, gen bagay. Si nan studio a. Hein? Si nou nan studio a. Don, gen bagay toujou. Se mwen menm ki di w gen bagay. Gen bagay. Ou pa t konnen si m te gen sa yo. E mwen ki di w gen bagay toujou. Non, mwen menm, mwen kote la w achte sa yo la wi. W achte yo wi. Don, bon, gen, fò m ta bay. Gade, mwen sa osi, gade, gade, mwen sa osi yo fè m kado. M gen pou men. Men m gen pou tout sa yo nèt. Mwen sot montre m yon minòt la, bon minòt la pi terib toujou. Trè byen Guerline. Gade, mwen si yo, gade, mwen si yo fè m kado yo m ap pran yo, men m p ap achte yo. Pa achte Don, pa fè sa monchè. Si w ban m yo m ap pran yo. Ou mèt fè m kado kèk m ap pran yo. Men pa ban m. Bon si w vle, bon m pa gen pwoblèm monchè. Don monchè, m avè l Mike pa gen pwoblèm sa avè w monchè Don. Se m avè l Mike. Non, w ap voye m nan tapajè la. Mezanmi! Men Katiana di matinèt la gou. Bon, mezanmi, non, men se, non, Don, gon pakèt bagay ke nou menm. Sa di matinèt la gen wòl li la kareman nan ki montre mi, hein. Wi, kategorikman, Don. Don, m gon seri de clamps pou mete nan dwèt moun. M gen clamps pou mete la. Oh wi, tout sa yo? Ah, ah monchè Don monchè. Bon sa pou fè. Non m se Marvel my brother. Sa pou fè tout bagay sa yo monchè. Gad on nèg mesye. Monchè rès la m ap pran koulis tande m pral met nan bòl ou an koulis. Pridi Fafa Lazarre comment ça va? Sa di, Marvel Mike, ann di moun yo, dimanch k ap vin la, si yo bezwen plis bagay toujou, fò yo rele nan show a. Non, a monchè, fò yo rele. Yo, m pa ba w manti, men, monchè, fò m di ke, m swete ke, m panse ke moun yo, anpil moun, bon, gen moun ki ekri m an prive pou di m ke, sa m sot pale de li an, ki se sekresyon an, se yonn nan pi gwo bagay ke m te ka fè pou yo. Oh, that's good. Bravo. Yeah, mèsi paske nou, bon, Don the Don Show aprann nou sa. Se pa mwen menm paske mwen m te ka fè l, mwen m te ka fè l jan m te konn fè l. Men la se nan Don the Don Show, gen anpil moun se nan Don the Don Show y aprann sa yo. Di yo sa. E se nou l ap toujou ye, se nou l ye. Non, bon, sa poko konnen. Ou konprann? So, gen, donk gen ti bagay, gen ti bagay. Gen ti bagay, gen ti bagay, gen ti bagay. Gen ti bagay. So, m swete ke chak moun konprann nan ki dimansyon, nan ki nivo nou ye, e chak moun swete chak moun tou nan sans sa pou yo konn tèt yo. Paske, wi, Katiana, se menm, se de fim sa m t ap pale a, an espanyòl li rele Cincuenta Sombras. Fifty Shades. Don, Don, madanm ou gen Apple TV, m ka transfere yo sou ba Apple TV madanm ou pou mwen. W ap ka gade yo. Epi se pa, men sof, depi se fim k ap fè m anvi fè bagay, men, non. Pa gen pwoblèm ditou. Don, m ap voye yo ba ou pou a madanm. Mwen, madanm mwen. Enben, lè w rele m ou pa jwenn mwen tou, w a tou konn sa k fè sa. Hein? Lè w rele m nan telefòn ou pa jwenn mwen, w ap tou konn sa k fè sa. Paske m di w. Don! Don! M te gon chanm, m te gon chanm wi, papa. Ou te gon chanm, wi? Ki chanm i ye la a? A, monchè, bon m moutre w materyèl, monchè, m te gon chanm. Sa vle di kote ou pase bay sa w nan do w? Sa w wè k nan, sa w wè ki nan do m yo la a, e plis e de lòt bagay m pa montre, wi yo toujou nan do m. De lòt bagay, sa k fè w pa ka montre yo la a? Non, depi w wè m di w m pa ka montre yo. Ou p ap janm ka montre yo nan Don the Don Show? Sa ka rive, sa ka rive. E, paske koze lanmou. Bon, men yonn wi, men yonn, gen yonn, gen de sa m gen la yo m pa montre a Guerline di m. Se on, non, Guerline di yonn nan yo. Yonn ki rele gagè, on boul. On boul ou met nan bouch moun nan, epi ou foure l nan bouch li, ou mare l. La. Sa e bagay esklavaj wi, mwen m pa nan, mwen m twò sansib, m pa ka fè bagay sa a. Met nan bouch, bon m ap bezwen bouch la tanzantan, m pa ka met on bagay ladann pou m bare li. Bon. Sa rele gagè, sa rele gagè Guerline. Eben, wè Guerline ki konnen. Ou pa wè Ocean, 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 Ocean Delorium nèt anba live lan. Nou pa pale sa Ocean di a la. Ocean Delorium anba. Ocean. Antouka, Pretty Fafa Laza, kòman w ye? Ebyen, Marvel Mike, brother, si n ta leve di n ap tande, n ap gade tout sa moun ap di yo la, brother, show a p ap fini. Donk, pa bliye nou sou. Monchè, s on mesaj yon moun voye pou mwen, se an prive moun nan voye mesaj la. Wi, Erwin Sanon, dimanch n ap pale de sa yo, epi n ap, nan dènye epizòd la n ap pale de li. Epi, sof ke m di nou envite moun. Dimanch ap gon gwo bagay. Dimanch se gwo bagay. Oh, dimanch, dimanch ap tèlman gwo bagay, sa Marvel Mike pa montre aswè la, e dimanch la montre yo. Wi. Ben, ok. M pa vle di nan. E sa, m pa ka ba w manti, gen bagay la, dimanch, n ap pale e n ap montre. N ap montre bagay. E moun y ap rele tou, tankou Ocean ki te vle rele, Faith te vle rele, l ap ka rele, ya, egzakteman. E Nadège, se pa Nadège dam sa rele, m toujou bliye, m pa konn sa k fè sa, m toujou bliye wi. Nadège? Guerline. Guerline, ok, Guerline. M pa, pou yon rezon, depi m wè N nan, se Nadège m di. MJ, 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 nan afè mete gagann, mete men nan gagann sa, papa. Gon bagay ki rive ladann, frè m. Gon patnè m ki di m, fi a di l, choke me. Epi, dènye sa l konnen gen randevou kot le 5, fi a pa egziste ankò. Choke me, wi. Sa, men, si n konprann sa k di la. Marvel Mike, ann di moun yo menm se t on plezi, se t on plezi, se t on plezi. E tout moun ki te la avè nou la, aswè a la, e moun yo, moun ap pran plezi yo la. Men pa bliye ke nou gon lè n kòmanse, gon lè fò n fini. Donk, tout moun ki te branche n, non sèlman sou Facebook, epi ki te branche n sou radyo Gwo Mòn FM. Donk, tout vil lan la te branche. Moun sa yo, yo menm, bwòdè, moun Gwo Mòn pa negosye cho sa a. E depi w wè wikenn nan rive, yo pa branche lòt radyo nan vil lan. Dayè, yo di se Gwo Mòn FM se radyo ki gen plis ekout nan vil la menm. Non, pa gen manti ladann, men se yon bagay ke m pran plezi m di w. Mesaj lan rive sou mwen, lotrejou m gen de twa patnè m t ap pale avè yo. E misye di m, monchè, m avè l, man. E m gon nèg ki se big patnè m, man. E misye nèg Figaro. E misye di m konsa ke yo, m avè l, man. Depi w tande jou dimanch lan rive, show sa pa fèt, m malad. Paske dimanch pase l t ap pale avè m. Epi, yo, m salye tout chofè taksi yo, mesye, respè pou nou. Oh, chofè taksi yo la, yo gwo volim nan lari a la. Wi, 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 sa m konnen. E gen anpil moun tou ki kite radyo devan biznis yo ouvri pou yo tande show sa. Ah wi, moun k ap vann pen a ze yo la. Tout biznis nèt. Yeah, yeah, e pa manti, man. E Walde Lebrasse, aprè pale se aksyon. Gelin. Gelin, sèl bagay, sèl bagay Gelin. E Wenzanon menm di w bay friki nèt. E Wenzanon menm, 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 menm. Ban mwen non la, Katia, ban mwen non, Katiana di konsa, ah, byen. Ah non, l ap pale de Fifty Shades la. De Fifty Shades la, ok, ok. Voilà. E Gelin menm, Gelin menm, Gelin menm fin, Gelin menm genlè pran nan kouran aswè a la, paske m wè. Pa okipe l, pa okipe l, pa okipe l. Li fin pran nan kouran aswè a la. Sèlman nèg pa m. Pa okipe l. Mwen m konnen w pa ka fè anyen, Gelin, ou pa ka fè anyen. Ah bon, enben, mwen m toujou di bagay sa yo, se pa nan cho a pou pale yo. Gelin apèn sot gon timoun men m di w l pa ka fè anyen. Enben ok, enben ok, bon sa se On moman kowona, on moman 2021 Gelin ye. Pa okipe l. Sa se bagay ki gade w menm avèk Gelin. E sa m ka di. Touye l bezwen touye John nan men moun wi. Oh, ah bon. M tande madanm. Bon, m pa bezwen pale papa. Antouka, mèsi a chak grenn moun, mèsi Radio Gowon FM, Roody Jeannot mèsi, e mèsi a chak grenn moun, mèsi a moun ki t ap vire bouton nan radyo a. Mèsi Madan Don, Ti Don, e dezyèm teknisyen show a, mèsi. Don Lolo, afè pa m, frè m, e animatè serye, e twazyèm teknisyen show a. Merci beaucoup man, e fò m salye moun ki mete m nan e de la kòmsi ki ban m studio sa m ap pale a la jodi a la ki fò m salye li. Ou konprann? Sa se afè pa m. Judith man, Judith sa se afè pa m. E sa se Li t anba live la. Wi, Judith ap tande. Judith ap tande l ap gade tout sa k ap fèt la monchè. Epi li pa kòmante. Se yon moun ki toujou gade show m chak dimanch man. E m salye li, epi m salye tout moun tou, tout moun, m swete dimanch pwochen nou la bonè bonè. E m panse ap gen plis bagay, pa bliye ke m di nou nou pral pale dènye faz la se dimanch, twazyèm epizòd, epi Don Lolo, sipriz lan se pou dimanch pwochen pou chak grenn moun. Chak grenn moun, sipriz la. E n ap lage nimewo a, dimanch lè nou live, n ap lage nimewo telefòn nan. N ap lage nimewo a. Pou moun yo ka rele. Antouka, m renmen nou anpil, e mèsi a chak grenn moun, se t on plezi. Pase yon bòn sware, bòn semèn, e chak grenn moun ki Ayiti yo trè pridan. Sa a m voye mesaj sa a, m pa konn pè pale, m pa konn pale men jodi a m pa pè pale. Gon bagay ki pral pase Ayiti, m pa konn kilè, ki dat, ki jou. Men rete veyatif. Rete veyatif. E lè l fin pase e gen anpil lòt bagay ki pral pase aprè l. N a di m te di nou sa, men m swete nou rete veyatif. Pa janm bliye priye. Priye, pa janm bliye priye. E m swete ke nou met ajenou pou n priye lè n pral dòmi, nou priye lè nou leve nan kabann. E veye yonn sou lòt, rete konekte. M renmen nou anpil. Non pa m se Marvel Mike. Tit emisyon sa a se Koze Lanmou. Chak dimanch 8è 30, 10è 30. Jodi a nou fè l rive prèske 11è.